ap tire kou sou mwen, w ap bat mwen, ou wè m pa janm reyaji malgre sa w still kontinye. Apre sa pou m ap gade kò m avèk ble, e bout san kay anba ti vant mwen pou se moun k ap benyen m. Epi mwen menm pou mwen Ah, ok, lè te pran baton, wi, Gigi. Bon, move baton. Yo te pran ba, yo te pran ba. Se yon ekip fanm tèt nou ye, ok. Julie avèk Jasha, nou gen dwa pou nou pale konsa, nou gen dwa pou nou di sa. Julie, k ap di si nèg la fout on kalòt ou ka aksepte sa, se paske, what the fuck? Tande Gigi. Figi pa m pou di w pou fout m on kalòt, poukisa? Nan pou bòbòt ki pou mwen an? Non, bòbòt la pa pou ou, non. Lè w wè yo konsa, Li pa pou ou, non, lè w wè gason renmen bat fanm pou koko konsa, nanpwen nèg Chawe, nanpwen nèg ap fè tenten nan lari konsa non. Kòm se. N ap di tout moun yon gwo bonjou, yon gwo bonswa. E depi w wè vizaj sa, ou tande vwa sa, ou konn kiyès li ye, Fudji. Meli Melo ankò yon fwa, ki rantre lakay ou. E jodi a, m akonpanye de Dwo and Gigi, ki pa ansanm avèk nou depi kèk jou. M pa wè tou. E m panse ke li gen bagay pou nou jodi a. Li ansent. Mwen, m ap pwofite di tout manman yo yon bòn fèt. E tout moun ki gen manman yo. Bonswa. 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 E, non, les femmes d'abord. Gigi, kòman w ye? Wi, mwen anfòm, mèm de l'amour. Bon, mwen anfòm, gras a Dye, ou menm. Fèt frèt, wi, nou la. Bòn fèt, wi. Bon. Mèsi kanmenm, menm si nou poko manman, tout fanm e manman. Fête de la femme. Li ansent. M ap pwofite tou pou m di yon bòn fèt avèk tout manman ayisyèn yo sitou, tout manman men ayisyèn yo sitou. Paske m konnen nou fè anpil efò, nou batay di anpil, sitou majorite fanm ayisyèn leve pitit yo san papa. So, m felisite nou pou efò nou. Bonswa Dido, bonswa Junior, bonswa tout staff Meli Melo an. Bonswa tout fanatik k ap gade nou nan moman sa. Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou rantre lakay ou an. Se Gigi ki avèk nou. M ap kite Dido pou salye nou. Ah, Gigi ap byen pase la. Gigi pase swa, wi. Bonswa tout moun, nou konn vwa sa deja. Didro ki rantre lakay nou pou yon nouvo epizòd avèk Fuji and Gigi. M ap di tout manman yo bòn fèt. Jan Gigi di l la, m ap apiye l. Manman ayisyèn yo, nou konnen ki valè mizè yo pase, dòmi sou do machin, vann chabon, vann dlo, vann ti magi, pistach, tout sa. Moun sa yo pa gen parèy. E bòn fèt ak tout manman, menm si mwen menm malerezman m pa genyen, men m swete chak grenn moun ki gen onore pa l lan, pwofite di l ou renmen l pandan l la, pa tann se lè l pa la pou w ap pran san w ap di manman m sonje w, manman sou tè la w t ap di sou sa p dat, pandan l vivan pwofite fè sa. So, m salye tout moun tou ki ap gade nou. Kòman nou ye mesye dam? Ben, men. Moun k ap bat manman yo, k ap joure manman yo, jodi a la, moun poze, m pa bezwen vin di n bòn fèt non. Jodi a la. Se yon pakèt moun m konnen ki pa respekte manman yo tankou etwal mouye. Jodi a la. Kou 31 me rive, son ande a la, bòn fèt manman, bòn fèt manman. Poze. Ap poste tout kote. Paske, ou konnen depi n rive nan pati sa, n ap toujou gon ti nostalji. Manman ayisyen yo, nou, m pa pale de lòt yo m konnen. Yo konnen. Yo tèlman pase mizè pou nou menm timoun yo. Èske ou, tankou Samia la ki pral antre la, konn wè kòmsi moun nan gen yon ti melon nan men l, ki gen yon pil ti mak, l ap vann ti moso pa pou 5 goud, pou 5 goud. Kòb sa, se li ki pral bay yon kay manje. Se kòb sa ki pral ale, ki pral peye yon trimès lekòl. Se kòb sa ki pral peye kòb egzamen timoun, like, paran ayisyen yo, man, yo pase anpil mizè. E pa m nan pa la, rest in peace to manmi. And manman m te konn pase anpil mizè, man. Non, pou l te ban nou edikasyon, man. E manman ayisyen. Ou imajine w, on machann, manman w se yon machann, li sòti, li pran machin la, l achte machandiz. Kisa l al achte? L achte 2 mamit pistach dan. Yo! 2 mamit pistach. E lò ou konn sa k bèl la? Fen ane a, w ap gradye nenpòt jan. Èvè jan. Ane lekòl la, ou tout timoun, ou gen dwa pa gen 3, 4, 5 inifòm nèf, men minimòm, minimòm w ap gen yon chemiz nèf, w ap gen yon pantalon nèf, w ap itilize sa k te la yo deja, men w ap gen youn nèf kanmenm. E kisa l ap vann? E ou pa wè, ou pa wè lòt bagay. 2 mamit pistach. Li pral griye l jis pou l al vann. Pou l al vann. Yo, so. Gen moun si w ap eksplike sa, l ap di w e pa vre, men nou menm ki Ayisyen, nou konnen de kisa n ap pale. Se poutèt sa, m konprann, ou konprann, Didi konprann. Se poutèt sa m pa pale de lòt moun. Yeah, paske manman ayisyèn, anpil fwa, anpil ladan yo sakrifye, yo tiye tèt yo, jis pou yo sove lavi nou. Ou konprann? Mwen, an palan de sa, jodi a m ap gade, nou te konn tande pale de Neymar ou Neykatima, demwazèl yo jwenn yo vyole nan yon machin, yo tiye l la. M tande bagay la men m pa vrèman gen konn moun nan. Yo, jodi a m tonbe sou yon pòs kote ke apre 4 mwa dam nan, m pa konnen si e swiside li swiside, men yo jwenn li mouri apre 4 mwa. Li te gen yon sèl pitit lan, yon sèl demwazèl. Epi pandan li rete konsa, yo rele l vin nan yon lopital, vin jwenn kò pitit li kote yo vyole demwazèl la, yo chire tout bagay sou li, epi yo tiye l. Sa, li just fè m panse avèk manman m, paske manman m genyen sèl mwen menm. E sa k fè, gon lè m te poste sou stati m, m sonje m te di ke gon pakèt bagay nan lavi, m te ka tankou Black, m te ka tankou yon pakèt lòt jenn fi, men se manman m, se efò manman m ki fè m pa fè yo. Paske toutotan manman m ap viv, toutotan manman m la, m pa wè, m tankou m pa wè se mwen ki pral met dlo nan zye manman m. M vle pou manman m fyè de mwen men nan bon kondisyon. Yo sa tou fè m panse avèk manman m menn. Paske manman m toujou di m se souf lavi l. Manman m toujou, gon lè m sonje m nan yon pwoblèm avè l, li toujou di m, ou genlè panse si w mouri m p ap tiye tèt mwen dèyè w. Yo. La m konprann. Wè dam sa, demwazèl sa te tout rezon de viv li. Lè w tiye yon timoun, e pa yon timoun sèlman non, lè w tiye yon moun ou pa konn konbyen fanmi ou tiye menn. M ta renmen bagay sa sispann Ayiti e m ta renmen pou fanmi sa jwenn jistis li. Paske m sur e sètèn, bon, kòm m pa t la, m pa ka tankou ban eksplikasyon sou sa, men m swete ni doktè sa, ni jenòm nan, si tout fwa l pa mouri vre, fanmi li, m swete pire rive yo ke sa. Paske gade, gade jan nou detwi lavi de moun konsa, yo, bagay la fè m mal, m kriye. Yo, m ap gad videyo a, m kriye menn. M kriye. Tris. Ou tiye de moun, ou pa tiye yon sèl moun, ou tiye de moun. I mean, pandan Gigi ap pale, pale e bagay sa, m ap pwofite poze nou kesyon sa. Kisa nou panse de ekskiz Pasa Pasa vin bay jodi a, de tout sa li te di yo? Les femmes d'abord. Yo, jodi a m wè sou yo m kanpe, bon m pa, bon ok, bon m pale. Gwòg k ap bwè pa dlo. Ayisyen renmen konsome dechè men. Ayisyen renmen konsome dechè. Pasa pasa depi lè l fenk soti pasa pasa pa t on moun ki ta sipoze ap fè it. Imajine w, ok, malgre tout sa l di, l ap fè pale anpil sou masisi, ok, on pati moun ki pa dakò avèk omoseksyèl, kanpe avèk li. Ok, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men, rive nan yon moman, gen yon bagay yon moun di, pa ka, moun sa w pa ka nan follow li ankò, w pa ka nan sipòte l non. On nèg k ap fè kadejak, on nèg k ap pran timoun, pwòp pitit pa l wi. Pou w pran pwòp pitit pa w, pou w pran yon lòt timoun pou w ap fè vyòl, ou menm tou l te, ou pa janm konnen si l pa kouche timoun sa. Jan l ap eksplike l la, li menm tou l kouche timoun sa. Rive yon moman l kouche l. Yo, Ayisyen renmen konsome dechè. Ayisyen toujou ap ankouraje la medyokrite menn. W ap, ou pral sou paj Pasa Pasa la, w ap jwenn li a 67 mil moun. Anpil moun ap di w e tenten l ap pale, e foul foure bòz li pran. Non. Sa ke moun yo pa konnen, depi w se yon moun ki toujou ap fè mal nan lavi w ap fè mal, gon laj ou rive, gon moman ou rive, ou menm ankò w ap demaske tèt ou. Yeah, w ap fini pa avili tèt ou. W ap avili tèt ou. Ok. Paske w pap ka kenbe ankò. Monchè, dènyèman m te fè yon ti pale de sa avèk Jimmy, ki te avèk mwen la nan, sou platfòm nan. Nou menm Ayisyen, nou aksepte tout bagay jiskaske li rive nou pèsonèlman. Yeah. Otomatikman se pa mwen, it's ok. Pasa pasa, pasa pasa pa fou. Pasa pasa pa dwoge. Pasa pasa pa gen anyen. Nou mete pasa pasa nan nivo ke l pat sipoze ye. Ok. Pasa pasa pa aksepte masisi, m dakò avè l. Mwen menm m apiye l nan stil sa. M pa apiye l non, m nan menm bato avè l paske m pa apiye jan de bagay sa yo. Men sa pa vle di li pa dwe aksepte relijyon oubyen chwa yon lòt moun. Ok. Nou tout pre pa sa pa sa pou moun fou. Oh non, e ranse l ap ranse, sa l ap di yo pa vre. Nou youn pa janm doute de li konn tiye moun. Tout moun toujou di, li toujou di, oh m konn rache moun, m konn this, m konn that. Nou pa janm di manti. Pa janm gon moun ki di manti. Jodi an la, li di l fè masisi, li fè, li fè, e pa masisi non, sorry. Li di li fè Kadejak? Li fè kadejak, non, m t ap vin la tou. Li di li pran timoun li, li mete yo ansanm, fè yo fè this, fè yo fè that. Nou pa doute de sa yo. Ok? Jiskaske l di sa yo, nou pa, tout sa yo pa deranje nou non. Men otomatikman l di l fè kadejak la, se lè sa nou pral poze kesyon, èske l fè l vre? Poukisa se kounye a l poze kesyon? Pandan li pa aksepte masisi a, m dakò. Men l ap di l rache moun plizyè fwa, li di l tiye moun plizyè fwa, nou pa janm doute sa, nou pa janm doute de sa. Nou pa janm menm poze kesyon yon fwa yon jou. Poukisa jodi, poukisa se jodi an nou ba li tout anplè sa? Si se nou menm ki mete l la. Ok. Donk, pasa pasa pa fou, pasa pasa pa gen anyen, anyen pou wè avèk dwòg. Pasa pasa ap fè sa, ap fè sa li renmen fè. Sa l renmen di yo, l ap di yo, nou menm nou apiye l avèk yo. I mean, Ok? Pasa pasa, m pa kwè, m pa kwè gen okenn moun ki panse ke pasa pasa se yon moun ki. Gen anpil moun ki di l. Ah, moun ki di sa se moun ki inyoran. Yeah. Se yon pakèt bann inyoran ki paske pasa pasa pa fou. Li pa fou. E pa dwa nik wè li gen hype la sou li la, li gentan kouri al fè yon pakèt bagay, al fè yon pakèt, al fè yon pakèt pale anpil mete sou yon bagay fè konnen li album li pou l ka fè kòb pou l fonksyone. Moun fou, moun fou pa fonksyone konsa. Non. E nou konnen gen moun k ap aksepte l. Ou konnen gen anpil Ayisyen k ap aksepte ke sa l di a se verite. Se yon bagay li t ap fè pou l te fè buzz. Egzakteman. So, jan w sot di an, Mwen etone misye moute jodi a live vin fè vin fè vin fè excuse li. Misye pa nan prizon. You know. Li pa, e pa jodi a li te sipoze nan prizon, li te sipoze nan prizon lontan. Li te sipoze nan prizon lontan. Vwala, misye te sipoze nan prizon depi kèk tan. Depi lè li te ap fè konnen ki te konn tiye moun, te konn rache moun, fè whatever. Li gen poud trip ti bebe. Men kounya la, kòm se de bagay Ok, kòm te ka di sa? Kòm nèg sa yo, yo panse ke yo se rapè, nèg sa yo, anpil rapè yo pale de seri de bagay ke yo pa fè vre, nan mizik, actually. Kòm misye se yon ansyen rapè, li whatever, m pa konn sa l ye a, sa l panse li ye. Bon, pou lòt moun li gen dwa rapè, but pa pou mwen menm, pèsonèlman. Li gen moun ki panse ke li di sa jis pou moutre kòmsi nivo gangster li, nivo kòmsi jan li, jan li, jan li, jan li G, tout sa yo. Gangster pa fèt pou fi avèk timoun. Ah non, men kounye a la, si m ap pale de lè li te konn ap pale de li ka tiye moun. Oh, yeah. E menm jan kòmsi nèg la, nèg la gen dwa kòmsi fè konnen ke, you know what, men, e si w eseye, e si w atake m la, m ka tiye w paske m son, m son gangster, m son tiyè, m son this, m son that. But san ke li pa, li pa konnen sa li ye vrèman. Petèt gen anpil moun ki panse ke se nan sans sa misye te konn ap pale. Men kounye a la, vin vini ansanm avèk zak malonèt sa ki se kadejak, fè 2 timoun, Ap fè jan de bagay sa yo. 2 ti inosan men, kòmsi fè yo ap fè bagay sa yo. Eskize m, moun yo konnen byen. Pasa pasa jis ap eksplike sa ke l fè an reyalite. Yeah, voilà. Men yo pran pòz ke, ay manti, yo pa, yo menm yo pa vle aksepte l jis paske, e pa, ou pa vle aksepte l jis paske ou renmen pasa pasa non. Ou pa dakò paske ou son masisi tou, ou son vyolè, ou son, ou se tout move bèt ki te ka egziste menm jan avèk pasa pasa. Epi, misye, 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 jan l te di bagay la, monchè odasye, misye, misye odasye anpil wi. Misye odasye anpil wi. Li vin moute, vin mande eskiz. Bro. Èske w konnen e pa pasa pasa ki pwoblèm nan? Nou menm ankò. Nou sonje, m ap pran ti, m ap fè yon ti pwen byen rapid sou menm, sou menm, sou menm jan de bagay sa. Uncle Kendji la ki ap ouvè e mèg dekòl konsa. Se menm nou menm ki ba l ora sa. Nou sonje gen yon epòk, Paul ki te panse l te sèl atis ki te egziste, ki te nan mond lan. Ayisyen itilize yon bagay toutotan li pa deranje m. Gon, gon patnè ki te di m yon bagay dènyèman, anbilans la pa deranje w depi se pa lakay, anbilans la deranje w paske l p ap sot lakay ou. Otomatikman se lakay ou l ap soti, li pa fè bri. W ap konprann reyalite a. W ap konprann pa gen pi bon bagay ki te ka egziste ke yon anbilans. Paske se lakay ou l ap soti, se vi yon moun lakay ou l ap soti. L ap sove. Donk, pasa pasa nan yon nivo, ey, pasa pasa pale, li pa deranje m. Non, l ap pale, li pa de mwen l pale. Li pale de yon lòt moun. M ap ri paske se yon lòt moun. Men kòman yon moun yo te vyole ap santi l aprè pasa pasa fè yon deklarasyon konsa, ke l te konn swiv pasa pasa. Kounye a l aprè premye moun ki sipoze dezabone avèk pasa pasa, se li menm. Men, mwen, bon, mwen anpil moun fè l, men sa e pa sa ki solisyon. Non, li pa t sipoze la menm. Ok. Poukisa menm jan ke yo bani paj yon pakèt moun sou TikTok la, poukisa tout moun pa ripòte paj li an pou yo bani l tou? L ap fè yon lòt. Ki bò? L ap fè yon lòt menm nou menm ankò n ap vote, n ap Yon bagay ki te pase antre Ariana avèk yon demwazèl yo rele Lizzie. Mendel pran sa, tankou li vrèman joure ti dam nan, sa pa t fè m plezi paske e de timoun ki te zanmi, nou pa oblije mete tout bagay sa yo, menm si yo ka gen pwoblèm, se moun yo ye. Lang ak dan toujou mòde, sa ka rive yo pa ka zanmi. Menm jan tou lè yo te zanmi an tou nou pa t konnen tou. Yeah, sa ka rive yo pa ka zanmi ankò, ok, yo bay vag epi yo fini. Sa epi tou moun nan e imen li ye, li ka fè yon erè. Yo ale, depi se paj ti dam sa fè, Ayisyen ripòte tout, poukisa yo pa fè l menm jan avèk pasa pasa? Paske l pa deranje yo. Paske yo menm tou yo se kadejakè. Sa pasa pasa fè a yo menm tou yo t ap fè. Mendel tou, Mendel tou, sa Mendel ap fè a se pa paske li bezwen yon bagay. Mendel pa, e pa sa ti dam nan fè a, e pa Ariana ki deran, ki pwoblèm, ki pwoblèm. E pa paske Ariana avèk demwazèl la pa zanmi ki fè Mendel fè l. Li fè l pou enterè pa l. Ayisyen gen sa pou defo, otomatikman li pa deranje m, it's ok. E gen anpil moun k ap fè bagay ki serye ki pa sa pa sa. BIC pa ka fè sèks a moun nan live. Bon, Belo pa fouti gen tout abone sa yo m wè pasa pasa gen la non. Mikaben mouri li pat gen 100 000 abone non sou YouTube. Imagine toi. Mikaben yon nèg ki fyè, li mouri avèk drapo Ayiti a sou do l. E pa yon nèg ki tap fè sanblan. Li pat gen 100 000 abone non lè l mouri avèk sou paj sou chanèl YouTube li. M garanti w demen se vre la pasa pasa ka gen 100 000 abone. Rezon paske a yon moun fou si l pako genyen se sa m di w. Li te ladann yo desann li a 60 konbyen? Yeah ebyen poukisa? Paske a son moun fou mal gade l pou l paske l funny non. Men kounye a èske se dezabòne an ki solisyon an? Men se pwoblèm sa. Non. Nou yon ti jan emosyonèl. Nou pa ka ap vann timoun k ap vini yo jan de bagay. Nou pa ka ap vann timoun sa yo jan de bagay sa yo. Videyo pa sa pa sa. E pa nou pa ka ap vann yon jenès ki fenk ap vini bagay sa yo menm. Yon jenès ki deja pouri deja. Pouri deja. Pa sa pa sa son moun yo ta dwe retire nèt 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 sou rezo sosyo. Nèg la fè konnen l ap bat moun depi w pa kite l kraze w l ap bat ou. Pa sa pa sa gon. L ap vyole w epi de timoun. Sa k pi plis fè m mal la e de timoun menm si se pitit moun nan. Si l fè pitit pa l sa. Li ka fè pitit ou li, l ap fè pitit ou fanmi l, l ap fè pitit nenpòt moun li. Nou gen pitit kòmsi nou wè ki jan sa ye. Pasa pasa sipoze arete depi premye jou li te fè deklarasyon ke li gen poud trip ti bebe. Paske nou youn pa janm, nou pa janm kesyone l. Si l konn tiye moun vre. Nou pa ka, nou pa ka kesyone l tou si l di l gen poud trip ti bebe. Se ke l genyen l, jan nou aksepte l ka tiye moun, li gangster, li disi dat la, li gen poud ti bebe, trip ti bebe. On sèl bagay, on kesyon senp. Kote w jwenn li? Sa w ye? E menm si se te yon ti bebe k mouri, menm si se te yon ti bebe, pou, yeah. Anndan ti bebe a. Kote, ok, kote l jwenn ti bebe sa? Kisa w ye? Nan men paran. So, tout sa yo se kesyon ki, se kesyon ki merite repons. E pa mwen k di l. E l di l plizyè fwa. Sa, m pa bezwen, nou pa bezwen pil, paske li di l. E pa moun ki di l fè l, ou di l a bouch plizyè fwa. Kòm prèv beni. Li menm gen, li menm gen e poud ti bebe krapo yo tou. Non, non, men m ap trip sou mwen. Menm dam kap ki avèk misye a, te parèt nan yon live yon lè, ou ka remake sa, dam nan, e kòmsi li yon ti jan bagay man. Ou wè, ou wè li pè, yeah. E se sa k mete l kote l ye a? Yo, ou pa konnen. Yon nèg kap fè tout tenten sa yo, ou pa konnen. You never know, ou pa janm konnen. Yeah, ou pa konnen. Antouka, nou pa ka, nou menm tou, an jwèt konsa, nou pa ka rete. Men m garanti w, talè, Si se te ti jenès lan, ou sonje ti pitit sa yo te di k t al fè pwogram anlè nan Sitadèl la? Wè jan yo t arete l pou anyen, pandansetan. Yo te arete misye? Yeah, yo te mete l nan prizon. Paske yo konprann se li k tiye moun yo, li k fè pwogram nan. Si s on jèn, ou sonje yo arete Bourik de Latalay jis pou anyen, pou blag l ap fè nan mizik li. Yeah. Si se te yon jèn ki te fè sa w wè, ki te di sa w wè, pa sa pa sa ap di jounen jodi a la, ou t ap gentan wè tout ap vin babye la pran l pou mete l nan prizon. Men e pa sa pa sa, so tout bagay cool. Men kiyès ki pa sa pa sa? Se vrè rezon sa. Pa sa pa sa son, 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 a e sèl Bob Kayo m konnen k pa yon imen òdinè, apre sa m konnen tout rès yo se imen òdinè. Ou konnen Bob Kayo yon demi dye. Donk, apre sa, yo, tout moun, tout moun, yo, pa gen moun ki odsi de la lwa. Nou tout, nou tout sipoze anba lalwa, lalwa sipoze valab pou nou tout. Si gen lwa. Se menm nan baz yo, yo pa ba l respè ankò. Non, gen bagay ou di. Ban m di w, jan Djidji di talè a, kapab se fè l ap fè l, epi li soti san l pa t vle. Monchè, se yon bagay nèg la fè, li avwe tèt li. Li avwe l, sa m sot di. Li kapab se sa. M pa pral, m pa, onètman, m pa Bondye, m p ap jije. Men, Ok, poukisa si l ka fè tout sa yo, nou pa janm di l anyen, epi jodi a n ap pran pòz nou tout estomake sa? Paske m pral di w, m garanti w si se yon lòt moun ki te vin di pa sa pa sa te fè l, yo pa t ap kwè. Non, paske pa sa pa sa se yon gangster, pa sa pa sa p ap janm fè jan de bagay sa yo. Men se sa l vann nou, se sa nou pran tou. Pa sa pa sa pa anyen. Ban m fè yon rive nan yon sijè. E menm jan w ap swiv, gen yon pakèt moun, bon, m p ap menm fokis sou gason menm. Gen yon pakèt fanm jounen jodi a k ap lapide babouchi. Se vrèman tris. Se vrèman, vrèman tris. Yon pakèt fanm, jounen jodi an, k ap lapide babouchi poutèt kisa? Poutèt on nèg li t avè l, ki t ap maltrete l, ki t ap vyole l, ki t ap bat li. E jounen jodi a, menm nèg sa a still kenbe menm koutim sa, ap bat fanm, ap vyole fanm toujou. Li pa nèg Kadilak. Yo, m pa bezwen fè pèsonalite okenn moun. Nèg sa, nèg gen kran ki yo. Bon, l te di l Kadilak. Yo, ou wè mwen menm pèsonèlman, se pa yon bagay ke m renmen pale de li. Sa rive m on fwa nan lavi m. On nèg leve men sou mwen. Li bat mwen. Ah! Yo, li pete fyèl ou. Wè toutswit aprè sa, m fè l peye sa. Rest in peace tou menm. M pa tiye l. Ah, ou pa fò. Men m donmaje l. E se youn nan pi, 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 pi move eksperyans ke m konnen m fè nan lavi m. Paske m leve, m jwenn manman m a papa m pa t janm leve men sou mwen. So, lè yon nèg ou fè sa, otomatikman, m tou anvi touye w tou. Waw. Paske m p ap tolere l vre pou yon nèg ou leve men sou mwen. Tiye menm. La diferans ant mwen menm avèk istwa Babouchi an, mwen menm m te fè l peye sa. E jounen jodi a la, byen moun sa a pa pou mwen, mal li pa pou mwen. M pa swete l byen, ni tou m pa swete l mal tou. E m te kontinye rete avè l wi. Malgre m te manke tiye l. Wi, ou pa bezwen di sa w te fè. Pase menm sa nou t ap pale de pa sa, pa sa talè a, nou pa ka ap fè pèsonalite. Men, tande, non, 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 sa yo se self defense wi, so. Yeah. Fò m te defann tèt mwen. E m pa t ap ka viv avè l si m pa t fè l yon bagay an retou. M pa t ap kapab viv avè l. Ou t ap viv. Non, m pa t ap kapab. Paske l t ap toujou ret sou lestomak mwen. Fò m te fè l yon bagay pou m te retire abitid lan nan li. Ou p ap janm fè sa ankò. Paske imajine w, yon fi, jan w wè moun yo di a, yon fi, fòs ma fòs ou pa menm. Yo, w ap tire kou sou mwen, w ap bat mwen, ou wè m pa janm reyaji malgre sa w still kontinye. Apre sa pou m ap gade kò m avèk ble, e bout san kay anba ti vant mwen pou se moun k ap benyen m. Epi mwen menm pou mwen tap gadon. Ah, ok, lè te pran baton wi, Djidji. Bon, move baton. Yo te pran ba, yo te pran ba wi. Son sijè m pa janm pale de li, m pa janm renmen pale de li paske li fè m mal anpil. Pa menm gen fanm non. Men, monchè, m pral di w bagay men, tande, m pral di w bagay, onètman, kòm yon gason, son bagay m poko ka konprann men. Gen fi ki brigan. Bon kesyon wi. E bagay sa kap tiye. Bon kesyon Chichi. Se bagay sa yon pakèt moun ap non. M pap jwe avèk sa. Nou pa e pa mwen, e pa mwen. Gon pakèt, gon pakèt moun kap di nan kòmantè fòk Babouchi di sa l te fè. Yo. Ou menm bon pwofite ba nou ti yon ti eksplikasyon de yo. Talè, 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 talè. Bò kòt mwen pou mwen. Didi talè. Kòm yon gason m pral eseye reponn kesyon sa. Oh, sa Non, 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 talè. Non, kòm nou pran sa pou blag, kisa l te fè? Kisa w panse, kisa l te fè? E pa mwen k pale a non zanmi. Kisa l te fè? Ok. Wi, li twonpe. Wi, li kraze avèk yon nèg. Sa kont pou w ap bat li pou sa? M chwazi fè l mal nan menm, se paske m pa t fè anyen. Ah. What ou si what fè anyen? Sa vle di wè misye pa te fann ou vre? Yo, wè nou fè m ap ri sou sijè sa, m sonje m ap eksplike mennaj mwen sa, m kriye jis paske li fè yon bri sou mwen, m di m pa tolere sa. Koz m viv yon bagay ki pa pèmèt mwen pran sa yo nan men gason. Se paske tout sa ki fè m fè l mal, se paske m pa t fè anyen. Men bon, labib di pa rann mal pou mal, Djidji. Sa k pi di an, w ap gade Djoulie, m pa konnen kiyès ki te sou live avèk Djoulie, avèk Djasha, on dam ki monte k ap di w, fòk Babouchi di sa l te fè, tankou ou menm ou pafèt, ou pa konn ki valè chawony w ap fè sou nèg ou avè l la. Ou pa konn ki valè voksal w ap fè sou nèg ou avè l la. Mwen m toujou di sa, w pa gon, e granmoun nou ye, kit li fanm, kit li gason, m pa tolere vyolans. Si m avèk ou la, nou youn la, m fè yon bagay ki pa bon oubyen ou fè m yon bagay ki pa bon e granmoun nou ye, nou diskite sa. Nou ka ret ansanm, n ap ret ansanm. Si nou pa ka ret ansanm, n ap kite. M pa gen dwa pou m leve men nan figi w. M pa gen dwa pou m tire kou sou w. E menm jan tou, m p ap tolere pou w fè m ni tou. M p ap dakò l. E w ap souvan wè, nèg ki renmen bat fanm, fanmi yo konnen byen yo ap bat fanm. Fanmi yo konnen byen yo renmen bat fanm. E kisa w vle fanmi yo fè nan sa? Men yo toujou la pou y ap defann yo, pou y ap di konsa, oh se fanm nan ki t ap fè bouzen, se fanm ki t ap dis. Pandansetan, lè se yon gason deyò k ap bat fanmi pa yo, yo an raj. Fò nou wil monchè. Nou wil. An oken ka, m pa tolere vyolans ni sou fi, ni sou gason. Avèk yon moun, sa pa ka mache, n ap bay vag. Mwen menm depi w ban m kou m anvi tiye w. Ou pa janm goumen Djidji? M pa janm goumen a moun, m pa gen tan pou sa. Ou touye moun ou menm? W ap fè l pale? W ap fè l pale? Li pa, li pa, w ap fè l pale? De ou tape li. Bagay la tèlman domine m, bagay la domine m anpil. M ap gade Julie k ap di si nèg la fout on kalòt ou ka aksepte sa, se paske, what the fuck? Tande Gigi. Figi pa m pou di w pou fout m on kalòt, poukisa? Nan pou bòbòt ki pou mwen an? Non, Bòbòt la pa pou ou non. Lè w wè yo konsa, Li pa pou ou non lè w wè gason renmen bat fanm pou koko konsa, nanpwen nèg chawony, nanpwen nèg k ap fè tenten nan lari konsa non. Kòm se yon ekip fanm 100 tèt nou ye, ok. Julie avèk Jasha, nou gen dwa pou nou pale konsa, nou gen dwa pou nou di sa. Ap vin di, oh, y ap sal imaj. Si demwazèl la te vrèman bezwen, tankou la, bagay karyè Kadilak, ou t ap wè li t ap lage sa byen lontan sa. Poukisa e kounya l vin pale de li? Gon bagay senp, gon bagay senp wi m di w. Talè m te di l wi. Ou ka wè Bedjine ap pran ti baton l la wi. Oh, bon l ap kriye tout sou sèn. Oh, li ka, li ka, li ka, kòm m ta di sa, emosyon k ap travèse e mizik lan, e mizik lan k ap travèse li fè l ap kriye. Sa k pase? M konn poukisa l ap kriye. Mizik yo pran tan ap rekòde ansanm nan. E sou stage an pou emosyon vin pase? Oh yeah, si li nan vibe li epi gen moun ki anfas li la, li nan. M santi w tolere sa wi. Kisa? Vyolans sou fi. M pa pale de vyolans. M pa di anyen. Yeah, but lè e lòt sijè, ou tou prè pou pale. Non, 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 non. Ok, kisa w vle m fè? Baz, nou pa tolere vyolans sou fi, non. Kisa w vle m fè? Junior pale pou tèt ou. E gason m ye. Ban m di w, e gason m ye. E gason m ye. M pa pral ba w manti. M pa pral jije yon moun avan menm m pa nan pozisyon. Se menm jan tou, jan m te di w talè a. Oh, ok, so ou pa nan pozisyon Kadilak oubyen kòm yo di. M pa pral jije ni Kadilak ni fi a, m pa konn sa yo te genyen. Ok, so ou pa nan pozisyon, ou pa ka pale de sa. Non, m pa pral di w, ban m di w, li pa gen rezon, li pa gen, tande, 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 sa m te tande a, li pa gen rezon pou al pran zam, paske m te tande li t al pran zam, li trennen l al mennen bò yon lari, se si, sa yo pa, sa pa, jan w di a se kòm bonjou, nou pa ka nan pale anpil, e lè w te wè m la, li senp, e machin m gen, m jis pran machin mwen m retire kò m bò kote w la. And, jan, senp, kòman, ok, li bon kòmanse bat ou, li ale, li al pran zam, li al pran machin, li tounen vin chache w ret la. Ou bezwen baton an. Gon nivo baton ou pran, ou ka leve? Ou pa gen moun, kot telefòn ou an? Li trennen, li trennen, ou ka leve. Tande non, gon bagay k ap pase nan tèt mwen la. Gon bagay ki. Nou pral panse e Fawouch li ye. Bon, Kadilak pa gen cheve. Sa pa gen vwe a baton. Lè sa, lè sa, lè sa ou pa t konn si l pa t gen cheve nan tèt li. Serye men, Kadilak pa gen cheve l ap bat moun. E si l te gen menm? Sa cheve a gen pou wè avèk baton an? A monchè. Non, gen yon bagay ki pa mache. Onètman, gen yon bagay ki pa mache. M pa di l pa ba l kou. M pa di l pa ba l kou. E m pa di li gen dwa ba l kou. Men gen yon bagay ki pa mache. Pou l bat ou, l ale, l al pran machin li byen lwen, l tounen, l vin chèche w pou l rekontinye ba w baton ankò. Li ka fè jalouzi, man. Men moun, retire kò w. Nou pa antre a sa. Retire kò w, retire kò w. Retire, retire kò w. Ou mèt antre, ou pa bezwen pè, gen kote la. E, Rasta, Rasta, e, kote hip hop? Bon mwen, m bay Kadilak defi pou l moute sou rezo a pou l di l pa t bat Bedjine 2023 nan festival Indiana nan otèl la. Bon bagay sa m te tande l vrèman. Bon mwen m bay Kadilak defi di l. M gad vini, vini pou yo wè w. M ba l, oh yo tout moun konn Rasta fòkè, tout moun konn Rasta. M ap antre, m ap antre, tout moun konn Rasta fòkè. M ba Kadilak defi festival ki te fèt 2023. Indianapolis la, pou l di l pa t bat Bedjine nan otèl la. Se pa sèlman li menm non, se yon pakèt moun k ap di l wi, moun ki te gen fanmi yo k renmen avèk li, e li still kontinye epi Alo a Blondine te gen pran ti baton l wi. Blondine? Li ta Blondine tou? M pa konnen paske m te konn wè yo viv ansanm nan epòk. So. Non, li pa koupe, se moun Se, yeah. Epi Blondine t avèk Kadilak? Ou konnen t ap viv yon ti tan. M konnen, m konnen, m konnen, oh, ou te wè ap viv yon ti tan. Ou pa sonje Blondine te avèk Kadilak nou te yon ti tan bagay sa yo? Non men. Yo te konn fè mizik men. Mizik, a mwen m te konn wè yo nan pisin nan ap, enben ok. E te mizik yo ta, yon mizik yo ta pral fè monchè. Anie alèt anpil wi, Anie alèt misye pap ka bat li non. E sa w panse? Tonnè boule m. Gade kò l non. Gad kò manzè non. Gade kò non. Hey! Fanm man pa pran baton konsa nan men gason non cheri. Anie Alèt pran anpil ti baton wi. Ah, mèt kwè m. Ou konn sa k di a? Li gen dwa pa di. Gen sa k fè l kite tou wi. Misye pap kapab. Ou sa k di w? E misye k kite l. Misye pap kapab. Sa k di w? Sa k di w? Sa k di li pa gen tan pran plizyè ti baton l? Li gen dwa pa di l. Li gen dwa pa di Kadilak li menm. Ah monchè, ou pa janm konnen, li ka pran ti baton l serye la. Ou pa janm konnen. Oh, Anie Alèt pran plizyè ti baton, li poko. Sèl bagay, sèl bagay, nou gen pou n tann sèlman. Nou gen pou n tann sèlman. M konnen li gen pou l vin bay deklarasyon. Premye pa a toujou difisil. Premye pa a toujou difisil. Babouchi, Babouchi? Babouchi. E li menm ki fè premye pa. E li menm ki fè premye pa, donk tout rès yo ap vini. Ah, ou pa janm konnen tou, gen lòt ap bat Babouchi paske Babouchi vin avèk mechanste tou wi. Ah. Men Ou tande depi se li k pèdi ti pitit la, yo ansanm lontan sa bagay. Eben tout sa ka fè nèg la, tout sa ka fè nèg la vin damou epi l ap bimen, l ap bimen gèl la. Sa ka yon siy de lanmou. Pa fè jan, wè sijè sa li vrèman sansib pou mwen. Pa fè jan de blag sa yo avè l. Kòman? Non, pa fè jan de blag sa yo. M pa di l gen rezon bat li, m pa di l gen rezon bat kou, m pa di l pa gen rezon tou. Wè si w te gen yon ti sè oubyen gen yon pitit fi. Pwòch, ok, ki viv yon bagay konsa nan men yon nèg, yo, ou pa t ap reyaji menm jan w ap pale la. Reyaji kòman, Djidji? Non, ou pa t ap reyaji menm jan paske ou konnen fòs yon fi avèk fòs yon gason li pa menm. Ok. Malgre ke ou konnen fòs nou pa menm, w ap tire kou sou mwen, w ap ban m kout pwen e w ap bat mwen. Se pa kòmsi se yon fanm w ap bat non, w ap bat mwen, w ap goumen avè m tankou se yon gason ki kanpe menm jan avè w. Epi malgre ou wè m pa fè anyen, ou still kontinye. Yow! Ki kote w jwenn kè sa? Ki jan w santi w? Ki kote w jwenn kè sa menm? Ki kote, ki jan yon gason santi l? W ap tire kou sou yon fanm, malgre l pa reyaji, ou still kontinye. Bon, li gen dwa, li gen dwa ap ba l, ap ba l ti baton. Si pa egzanp, mwen menm, sou dosye sa, mwen pa, mwen pa, mwen pa, mwen pa nan vyolans sa ditou sou okenn ka. Men, gen de derespektan yon fi fè. Li merite yon devlèk wi. Yo wa devè sa fi a fèl pa timoun ou baz wa. Tande, tande, tande. E paske. Non, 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 tande, tande. Donk w apiye. Mwen pa dakò, mwen pa fèl. Mwen pa dakò, mwen fèl. Junior, Jasha e de moun san tèt. So, si Non, tande, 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 tande. Gon, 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 gon kantite respè moun nan manke w. On moun konsa pap gen nan lavi w. W ap kite l bro, ou pa ka leve men sou li l pa timoun ou bro. Mwen menm pa ladan non. Majorite nèg k ap bat fanm e paske yo konnen fanm nan pa gon fanmi ki ka kase dyòl. Bon mwen m ba yon nèg defi ba yon sè m on kou. Ah bon se ou menm nan ou toujou prèske M ap fè w renmen yon sè m. M ap fè w renmen yon sè m pou ba l kou. M t ap bat ou avan. M fè w vale 5 dan. Wè anvan wè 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 sa w la ta fè m ba la ou menm m t ap bat pou li. Ah Baz, pa gen nèg ki ka bay fanmi kou. Pase mwen menm m pap ba yon fanm kou. Depi yon nèg ou ba yon sè m kou bro, m ap fè w vale dan bro. Ah monchè pa fè sa mwen. Ey, Rasta la, e pou nou moun ki pat konnen yo, Rasta, pou moun ki pat konnen Rasta fèk vin la. Nou antre nan zen an, sijè a twò bèl bro. Ah nou konn sa l ye deja, m ap salye nou nan mitan cho a. Nou konn Rasta, m te anba, anba, nou konnen. M ap di bòn fèt a tout manman. Yo, manman cheri, men la. Ay, fanm mizè. Yo, ou konnen tou, e paske medam yo renmen sa tou, bro. Poukisa ou pa janm denonse sa? Dat Bedjine ap pran bwa, bro. Men gen fanm ki renmen baton, gen fanm ki moute ekri sou lèzond, yo fè konnen ke yo pa janm di anyen, bro. Pandan se tan Kadilak ap bat li lontan, bro. Li poko ka di. Eh, wè gen nan nivo on fanm tankou on nèg konn fin bat on fi, li fè w pè l. W ap wè demwazèl lan jis kounya li pè site non misye, li pè pale de misye. De kiyès ki misye? Paske Ok, Kadilak. Kadilak tèt glas. Mwen pale plis nan mikwo a Djidji pou ka di non, nou pa tande men kiyès? Kadilak. Kadilak tèt glasi, tèt siman. Kadilak. Yeah, wè, wè, wè. Tèt misye klere tankou asyèt chen niche. Kite, kite Djidji pale. Twomatis wi man. Ou ka wè l ap pale li lwen. Paske wè gen bagay ou fin pase nan lavi, lè w vin ap reflechi avèk yo, sa w te aksepte jis poutèt kisa yon ti kal lanmou. Jis pou yon ti kal lanmou, ou fin yo, poukisa m te, poukisa m te aksepte met tèt mwen nan sitiyasyon sa, pandan ke m te ka chanje l pi bonè ke sa. Demwazèl la fristre, li lwen. Ti pitit sa p ap janm ka alèz avèk yon nèg vre jan w panse an. Yeah, so, lè sa sa m konnen, e, misye, misye, misye bay plizyè ti baton. Misye bay plizyè ti baton. M t ap fè l, m t ap fè l peye sa kanmenm. E, ba, ba Bedjine, ba Bedjine, ba Bedjine petèt on, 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 yon lòt 3 oubyen 4, 5 an ankò, epi m te konnen ki kantite baton l pran, paske m konnen yo p ap ret ansanm pou tout tan. Menm si ou tande tout bagay, li pa. Misye genlè, misye genlè mare kòmè ougan li ye, li genlè. Daprè sa m tande. E sa m tande yo di. Menm patnè a te di sa, yon patnè ki rele Bebe Defo. Li di Kadilak konn bat, konn bat Bedjine. Bay m te tande sa menm. M te tande sa menm nan live. E, tande. Ou konnen gen de seri de bagay. Ou konnen bagay sa, bagay bat moun sa, se pa premye fwa li pale. Ou mèt pale, ou mèt pale. Sa va. Misye, misye bat moun sa, e pa premye fwa bagay sa pale. Men nou pa janm, nou pa janm pran bagay sa o serye. Se pwoblèm, se vrè pwoblèm nan sa. Li deranje jiskaske nou menm ki viktim nan, kounye a nou pote sipò nou avèk moun sa ki fèk viktim nan. Tankou Djidji, Paske viktim yo pa janm pale de sa. Men kòman w fè konnen si w viktim si w pa janm pale de sa? Paske yo renmen sa, mwen menm sa m ta di. Paske Djidji talè wi, Djidji di w sa la kounye a, li pran baton. M pa kwè gen anpil moun ki konnen li pran baton. Non, e pa blag m ap fè sa. Wè, nèg y ap ri. Nèg y ap ri. Non, m pa, non, sa pa enpòtan. Ou te tou fè moun pou li? Ok. Men, ok, Gigi pran baton, Gigi pran ti baton, li kontante l avèk ti baton l, ok, li pran, li poze. Non, men pa vre, m pa t kontan. M pral di w yon bagay la, bro. M pral di w yon bagay ki enpòtan, man. M pral di w yon bagay. Ou pran premye baton, ou pa pale, bro. Pa vre? Ba l ap fè w mal anndan. W ap pran dezyèm. Ou p ap pale, pa vre? L ap fè w mal anndan pi rèd. Y ap fout w twazyèm ankò. Ou p ap pale pi rèd. Ann parye katriyèm nan w ap mouri, y ap tchwe w. Serye, depi w ap pede pran baton, ou pa janm pale, y ap touye w anlè, bro. Ok, ok, ann poze Sa e verite, bro. Ann poze. Nou, jan n ap pale a, n ap pale pou moun ki pa renmen baton yo, pa vre? E medam ki fè konnen ke yo pa ka nan relasyon avèk yon nèg ki p ap bat yo. Bro, n ap pale de moun, bro. Non, n ap pale de moun. Fò w aksepte reyalite a moun nan gen. Non, m pa gen pwoblèm. Moun sa yo m pa pran yo pou moun, bro. Kòman w fè ou alèz pou yon nèg ap bat ou, bro? Fò w aksepte moun nan gen chwa l. Yo, ah. Li di l gon mennaj. Depi li di l gon mi lakay li an k tou fisire. Depi ti dam nan antre, li pa pede frape l nan mi, li pa alèz pou l fè bagay avè l non. Non, sa lòt bagay. Sa son lòt bagay. Eksitasyon an, li ka fè w fè tout bagay. Fò l bat li pou l fè bagay avè l. Yeah, yeah, sa son lòt bagay paske li dous. Gen fanm la, si w pa gon kouto nan men w la, w ap slide la, ou p ap ka kraze l byen. Sa son lòt bagay. Sa pa gen, sa son, sa San dekoupe pawòl ou bro. M sonje yon ti dam bro. M sonje yon ti dam m te kwaze nan pwogram. Talè, ou toujou ap di w p ap dekoupe pawòl moun epi w ap ouvè bouch ou. M sonje m te kwaze yon ti dam nan pwogram bro. M fin arete l nan pwogram nan zonal lakay nou n al frape. Yo, li di m, li di m konsa, hein, m pi rèd ke kòmandan. Li di m bro, pike bò mouda l la yon fouchèt wi bro. Menm sa bro. Pa pike. Non, e pa manti non cheri. Bon, si w vle la m ka rele l nan telefòn. E pa manti. M pa bezwen site non l paske ou konnen m pa renmen site non moun bro. Ou konnen m pa renmen site. Yeah, li di m sa bro. Lè m ba l yon premye tap, baw! M ba l yon dezyèm tap, baw! Li di, oh m pa santi anyen. Li di, tcheke yon fouchèt, pike bò bouda m. Tale, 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 tale. Apre w ap gade pike bò bouda l tankou yon paswa wi bro. Sa vle di mantò ankò la. Mantò ankò monchè, mwen mèk la. Sa m fè la tale, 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 So kidonk pou jwenn fouchèt la fò w kite, fò w kite moun nan Oh bon, e mande m li monchè, m al dèyè fouchèt la bro, m al dèyè l nan salon an bro, m jwenn li vre. Non, li pa t di m kè l, di m bò bouda l. Yo baz, ou konnen apre men, m ap gade bò bouda l tankou e paswa men. Paswa kay malere. Ebyen fè vyolans kanmenm wi. Non, sa pa vyolans, se pa mwen li k mande l bro. An pase l ebyen si yon fanm di m bat li, m bat li. Non, ou mande l, mwen pa. Ou konn sa l di, si m pa ba li, li pa dwa janm kraze avè m ankò bro. Ebyen, ebyen Gigi, lè fanm ki renmen bat yo, lè yo di fò mari yo bat yo, li pa deranje. Non, m pa pale de moun, m pa pale de moun sa. Ok, m a di w bagay. Gen fi, ou wè tankou Gigi la, di a dènyeman la, Mesye a nik pale fò ansanm avèk li, li sote. A l ap pran tap. L ap peze kò l. L ap peze kò l. Non, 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 tande, tande. Di, non, non, non. Je l ap soti. L ap vomi. Tande, tande, tande. L ap pran tap. Right? Men l ap fè Men m garanti w ke si pa egzanp li pa sou kabann li ansanm avèk nèg la, nèg la ba l yon tap, l ap fache. Soti, wi. Yeah, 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 l ap fache. Non, sa son lòt, ah, sa son lòt bagay. Di pou nou tap kòmsi paske li fache ou fè l yon bagay, li fache, li tape w. Yeah. Oh, timoun li? Ok, men pandan se tan, lè la, men pandan se, ti tap la ba ou l pandan l fache a, pi piti ke sa l konn ba ou a. Exactement. Non, yo pa di w figi. Li ka fè m yon bagay tou, vlèk nan figi l. Non, e pa figi. Non, pa pale de figi la, non. Non, e pa figi. Swa do men, bò dèyè, Ou pa konn, èske ou konn vlèk nan figi l lè l ap fè yon bagay avè w? Kòman? Èske ou konn ba l kou nan figi l? Wi. Non, pral vini. Ebyen, ou ka fè menm bagay la. Lè m nasty, m ka fè tout. Lè m sou Aben, aben. Non, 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 sa, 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 sa. Gigi, Gigi genlè poko konprann reyalite a. Ou ka pase, tande. M pa ba l tap nan bouda l, but m ka vlèk nan figi l, Gigi, tande. Gigi, m ka Gigi. sou li, m pran lè l, m peze kou l. Gigi, Gigi, tande. Tande, Gigi. W ap pase la, li wè w la, li di, oh, gad bèl madanm mwen. Li pase yon tap. Ou kontan la? Li pase yon bèl tap, ou santi l e ri ou ri. Sitou ou gon bèl ti pantalon sou ou, yon bèl ti kilòt. Ou limen la, ou kontan. Ou pase w ale. Kounye a ou fè yon bagay la, w ap pase, li ba w yon ti tap pi piti ke sa l ba ou, ke sa l konn abitye ba ou yo, li jis fè yon ti frape konsa. Ou santi l merite. Hein? Vyolans li ye, paske m nan diskisyon avè w. Aben, ke m fè vyolans seksyèl avè w pito. Ok, si aprè l fin pale avè w konsa, aprè sa l al tire kou sou ou nan kabann nan. Nan jwèt la, mwen m avè w, m gen dwa di w, di do gèt manman w lanmèd nan trip. Tankou mennaj. Si m fache m di w gyèt manman w Dido, kòman w ap pran sa? W ap kontan? Non, klè. Yeah, sa yon lòt bagay. Bon, an gwo, vyolans lan, vyolans lan li pa ladann. Vyolans lan pa ladann. L ap pale nan pawòl moun yo. E jwèt wi l di. Jwèt Gigi di. Wè jan enben, menm jan pou tap la. Otomatikman moun nan fache, li son lòt bagay. Ah, yon ti tap pa anyen ditou. Non, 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 la vre. Enben, yon gyèt manman w tou l pa anyen. Non, non, depi moun nan fache, bro. Tout sa moun nan di nan fache, bro. Son lòt bagay li ye. Si m fache, si m fache. Gigi vyolan, wi. Gigi vyolan jodi a. Gigi vyolan, wi. Anpil gason konsa. Enben, e sa k fè san dekoupe pawòl nou. Talè a m non, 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 pa istwa. Talè a m pot ko non. Pa dekoupe pawòl nou. Ah, kite m pale. Laisse-moi parler. Talè a, m pot ko sou plato a, sou platfòm nan jan yo di a. Lè n t ap pale de patnè Dan Jòn nan Dan Kras la. E se menm jan, tout sa misye ap di yo, bro, e pandan l an kòlè l toujou ap di yo. Yeah, e pandan l an kòlè. Swiv pou wè lè misye te nan kont a bay e patnè k te vòlè kochon tèt kalbas la. Ki jan l rele ankò? Yeah, ok, Kendji. W ap wè, w ap wè, w ap wè jan misye t ap pale, bro. Lè l di depi nèg la vin, depi yo vin Ayiti, l ap fè tiye yo depi nan èpòt. Yeah, l ap fè l vre, paske wè l nève. Depi nèg la nève, l di w l ap fè. Mendel te desann. Mendel te Petyonvil, pa sa te konn kot Mendel ye, monchè. Paske yo, mesye, wè misye, mesye. Si yo pa met fen, m ap di sa, mwen m pa pè misye. I don't give a damn. Kisma so what sa misye panse bro. Si yo pa met on fren nan misye bro, pita ap pi tris. On est kraze l. Si yo pa met on fren nan pasa pasa kounya bro. Non e pa tankou pou tiye. Met misye dèyè yon bawo pou l al reflechi bro. Gen de bagay yon nèg ap fè bro, ba l on 1 an dèyè yon bawo pou l chita pou l ap reflechi bro. Pou mayigwen ap mòde l, minote lòt ponyèt la, Ponyèt ki bon an, minote l nan fè nan pòt prizon an. Epi, non, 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 lage mayigwen anndan an. Epi kounya la pou m wè kijan l ap fè tiye mayigwen bro. Yeah, kounya la li pral reflechi. Bon l ap fè vyolans sou moun epi pou yo pa fè l sou li bro. Kounya la kijan l pral fè tiye yo. Apre sa kounya la, ba misye on 6 mwa konsa, on 1 an konsa, lage l. M ap parye avè w l ap chanje, si l pa sanwont. Kisa l. Pasa pasa pa pwoblèm nan menm. Pasa pasa pa bezwen chanje ankò non menn. Pasa pasa pa pwoblèm nan non. Anben ke yo fèmen misye nèt bro, paske misye on pwazon pou ti jèn yo bro. Se nou menm ki pwomot li, se nou menm ki pwomot li. E pa mwen menm bro. Nou mwen menm tou. M pa pwomote voksal bro. Paske ou pa met moun sou latè, ou pa gen dwa pou tiye moun. Men, ou sipoze mete moun nan on kote, gade pou l pa gen aksè a moun konsa pa ta sipoze gen aksè a moun menm non. Yeah, yeah, yeah. Antouka, antouka, antouka. Se vrèman tris men paske je timoun k ap vini kounya la yo bon. Vyolans nan pa. Pa gen anyen pou nou aprann yo ke vyolans. Nou gen pou n aprann yo. Se sa nou priyo, se nou gen, se sa nou priyorize. Konbyen moun nou gen, nou gen, nou gen Meli Medo podcast la. Nou bay blag, nou pale bon bagay. Nou pale anpil bon bagay, nou pale plis bon bagay ke sa k pa bon. M pa kwè nou, kantite moun pasa pasa gen. M kwè nou gen, m gon, se yon paj blogè m te gade, nou gen prè de 600 mil moun ki t ap gade yon videyo. M pa kwè gen 100 ladan yo ki abòne avèk nou. Pandansetan pasa pasa gen 100 mil, 100 mil abòne. Kisa pasa pasa ap fè konsa? Ou bliye si mesye ki nan Vilaj de Dye a, misye te gen plak YouTube, tout bagay sa yo? Ok, poukisa, poukisa nou abòne, nou ba l tout abòne sa? Fon koup pito bro, ann fon koup nan. Pwoblèm nan e pa li. Non, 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 non. N ap rete nan bagay mesye a. Mèt latè. Mèt latè a, Lisifè a. Ki non l? Kounya la, misye te kite gen plak YouTube. E depi ou gen plak YouTube, sa vle di ou gen 100 k moun sou YouTube k ap swiv ou. Yeah. Kijan l E li pa gon sèl non. De kiyès w ap pale? Aprè 100 mil ou gon lòt, m kwè ou gen yon 250 mil, y ap ba w yon lòt ki pi gwo, aprè sa ba w aj, y ap ba w, y ap ba w premye yo an aj, aprè sa ba w youn tankou yon, tankou yon boul dyaman. E ou konn sa ki pa la? Li gen plizyè. Misye gon lame k anndan lakay li deja. Li gentan gen moun k ap swiv li. Ok. Epi non e pa lame ak ba, lame a pa 100 mil moun. Ou konnen YouTube pa ship anyen al Ayiti? Kote l jwenn li? Yeah. E kesyon an sa. Kote l jwenn li? Ou konnen misye, ou konnen, ou konnen pa sa pa sa. Misye nan Vilaj de Dye a wi. Kòman l rele? E ou Misye gwo, li pa twò wo, li kout. Bourik te la, bourik de la talè te di li sanble Casper, tèt li gwo, li gon jan. Misye te konn gen yon koulè nan tèt li bagay sa yo. Yeah. Nou pa konn Li pa fè rimè, nou pa konn non l. Banm di nou bagay, banm di nou bagay. Gon rapè nan barikad. Ki vann moto. Li gen paryaj pam. Misye gen long dread. Menm non avèl. Misye gen dread? Pa, nan, non, misye gen lan. Mako, Mako. Yeah, n ap pale de nèg avan. 3 premye lèt la. Ou konnen gen yon ekip ti jèn papa k ap swiv. Pasa, pasa, m ap gade yon ti pitit ki fè videyo men, sou son misye. Ti pitit ap di kriminèl li ye, mwen m abitye tiye moun. Yeah, ou wè enfliyans lan kote l soti, bro. Li gentan enfliyanse pa misye, bro. Yon ti moun, bro. M ap gade, m ap gade videyo yon ti moun, bro. Mwen menm tou. On timoun k ap di sa, l ap di mwen, m on tiyè, m s on tiyè, m se dis, m se dat, l ap imite pa sa, pa sa. Sa di wè, timoun nan enfliyanse pa misye, bro. Sa di w pa konn ki kantite ti jèn, bro, k ap swiv bagay mal misye ap di yo, bro. Li p ap bon pou sosyete a demen, bro. Serye, si yo pa met fen nan misye, bro. Pou sosyete a demen, depi jodi a. Sa, sa di, se pou masisi, pou masisi, men kou l fè tenten an, Anpil nan, anpil nan yo p ap sipòte l pou masisi, non. Yo jis pran l pou blag, yo jis pran pa sa, pa sa pou blag. Tout sa yo t ap fè la, tout se pou masisi, tande. Patnè a te fè yon live, kijan l rele ankò, Belo. Belo pa gen 5 moun nan live la non. Pasa pasa moute live li gen 4000 moun kanpe flat ap gade li kap di betiz sèlman. Pandan Belo ap pale yon bagay serye bro, li pa gen 4 moun ap gade. Sa pa enpòtan pou yo. Aben pou m demoutre w. Jenès nou an konpi bro. E pa sa, pa sa, pa sa. Jasha gon pakèt moun kap gade l. Kè se li kon? Bagay ki Sendomeng nan. Kòman bagay la menm? Oh e mwen k di l wi. Ki kòman Non, m pa dakò n trete fanm de nenpòt. Non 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 non. E pa Gigi, Gigi pa konn kote l kanpe non menn. Gigi, fè bagay pi kon la Gigi. Tande m pral di w bagay. Men ti dam, kòman ti dam sa rele ankò e Nice B. Nice B. Tout moun sa yo gen, tout moun sa yo gen yon bann moun k ap swiv yo. Avan yè m resi konn moun ki Nice B paske gon moun ki di m te tonbe sou videyo yon dam ki di oh Nice B refè tete l pou l montre l biznis lan mache bay sa yo. M di oh ki biznis l ap fè konsa epi m ale sou bagay li an. Byen. Annik tape Nice, m annik monte nan barre de recherche lan, li bay Nice B epi m vin jwenn lo, ou konnen TikTok ap ba w videyo ki gen rapò avè l. TikTok la, ou a tripotay pou. Se yon moun m pa renmen ditou. Men pa kont m p ap dakò moun ap denigre l paske li Gigi, Gigi. Ou konnen yon sèl nan fanm sa yo k ap fè tenten sa yo bro m padone, sa k rele Neyou Dop la bro. Paske l te esplike istwa lavi l bro. Li di w depi lè l swa 15 an oubyen 14 an li k ap bat tèt li bro. Si moun sa fè tenten pou l bat tèt li m pa gen pwoblèm avè l. Depi 15 an pou l ap fè tenten toujou? Depi 15 an pou l ap fè tenten toujou, li pa ka pran fon kout non. Tande bro, tande, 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 li vin gate ladann bro. Tande, tande sa m pral tande a, tande, tande, kite m fin pale bro. Li di w depi a tèl laj, swa paran l te mete l deyò, m pa fin sonje videyo a paske m te gade l lontan. Li di w depi lè sa, li t ap kriye nan videyo sa. Li di w si l ap fè bouzen, si l ap fè tenten yo, se pou l ka bat tèt li bro. Ou wè sa m di w la? E vrèman vre l tou rete. Non, gen moun ki pa nan nesesite k ap fè kaka monchè bro. M p ap site non yo bro. Men gen moun ki pa nan nesesite k ap fè tenten bro. M gon, m te gon kesyon m t anvi poze Gigi byen rapid. Poze kesyon non. Sitou, pa Gigi non nou tout. Men kòm Gigi se fi, m ap pran Gigi avan. Gigi, ki rezon ki koz yon fi fè kò l, refè kò l? Mwen menm la, m ka di w, m pral fè mouda m, sa k fè m pral fè l se paske l trè plat, m bezwen gen big booty. Fò ti kanpe mwen. Gigi. Kite m repo. Gigi. Fò ti kanpe, stand up. Mesye, kalme nou, kalme nou. M bezwen gen yon gwo bouda paske si se gwo bouda m santi k ap fè m led. Dayè mwen menm depi m wè fanm a gwo bouda, m tape mennaj mwen si m ap, cheri, cheri. Gade pou wè, gade pou wè. Gade yon manman. Si m konn ap, mezanmi. Donk, renmen ben nou va. Donk se pou sa ou jis bezwen gwo bouda pou moun ka wè bouda w oubyen. Paske pou m fè tèt mwen plezi, pa pou m fè moun plezi, pa pou moun ka wè. M pa jije w non, m jis poze w kesyon. Tifi a fè bouda l menm rezon ki fè nou pase grès kakao a. Yeah. Mezanmi. Aben, yeah, ok. Aben, e sa m toujou di yon blòdè, men slogan kounya. Medam yo ap refè mouda yo, nou menm n ap achte plis grès kakao, bro. Se konsa l ye, refè mouda w men m ap achte grès kakao, m pa ka al refè bagay la. E grès kakao ak pou ban mwen. M konn ki lalin pou m pase l. Yeah, m konn jan pou m pase l. Antouka, M pa gen pwoblèm, refè mouda yo. Nou nan dosye sa. Pa galon m ap achte grès. M gon patnè, mwen pa konn swiv misye. Lè m gen ti tan, fè ti pase sou TikTok, mwen konn tonbe sou videyo misye yon lè konsa. M ap swiv misye kèk jou. Bagay sa men, misye pa ka moun men, pou mwen menm. Misye rele Ska. Konsa? Ah, ti vòlè sa. Misye tèlman devalorize la femme. Bro, misye pa ka pa masisi. Misye devalorize moun pou l devalorize. Sa l di pa devalorize yon fanm. Tande, tande, tande. Lè w di fanm, ou di tout. Ou di tout fanm. E menm jan ou di gason, ou di tout gason. Kreyòl li pale? Wi, kreyòl bagay sa pale. Wo, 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 an tande bagay. Ou poko tonbe sou bagay sa? Se gwo bout betiz l ap di medam yo, wi. Gwo bout betiz, wi. Oh, se sa E ou konn sa k dwòl, li gen fanm wi menn. Oh, ou te wè fanm nan kòmantè a k ap di, m dakò avè w. Fanm k ap kòmante, bro. Misye ap di jan fanm bouzen, jan fanm pa bon, fanm prèske kou sa chen. Ann kite Ann kite Ann kite Fuji fini non. Monchè misye gon jan li pale tèlman pale lèd baz. M garanti w menm masisi pa kontan jan misye ap pale a m pa bezwen di w. Tèlman misye son nèg ki devalorize, joure fi tout. Misye fè konnen ki pa gen fanm ki bon. Pa gen fanm ki bon. Ou tou wè nèg sa pa respekte manman l bro. And I'm sorry pou manmi an wi men. Yo. E sa wal deside wal met sou latè? Map mande eske yo eske misye eske manman misye fyè de misye lè lap gade l bro. Djidji pa di anyen talè ou te di ti fanm sendomeng lan sa Djidji te fache. Yeah. Non, non, non. Men mwen menm, tande. Oh, talè lè m te di sa w vle m di tou nan dosye Kadilak. Tande, m ap di w bagay, mwen menm, mwen menm, kèlkeswa moun nan, m pa fin kè, depi yon moun ou gentan konnen se malpwòpte w ap regle, men m ap trete w Ban m di w, kiyès nou ye, kiyès, tankou moun w ap di a, kiyès li ye pou l ap jije tout moun, ankenn moun? Se sa m ta renmen konnen an, bro. Ti fanm ki fout misye yon kou, men Fanm sa byen, kou a fè misye mal. Fanm sa dejwete misye. Kou a fè misye mal. Ay touye, sa pa kou. Yo dejwete jwe a. Lè konsa, e pa janm yon kou serye yo pran non. Se fanm yo renmen an, yo pa alawotè pou li. E pa anyen non. On lè misye fè w konnen ke ki sipò moral yon fanm ka bay yon gason. Yon moun fou monchè. On masisi, on masisi w ap pale. Pa menm on masisi, an nou pa, paske m pa, m pa. Ki bezwen wè doktè moun sa yo ye. Se yon moun fou monchè. Paske menm on, yeah, menm on zanmi fi ka ba w on konsèy menn. Bro, ou konnen m pa gen pwoblèm a misye nan sa l ap di yo. Ou konn a kiyès m gen pwoblèm? Se a medam k ap kòmante yo, k ap di yo dakò, yo ankouraje misye yo, bro. Sa vle di, ti fanm Sendomeng lan Djidji te gen rezon. Mwen, kesyon m ta renmen poze misye, bro, èske manman l fyè de li, bro, lè l ap gad videyo sa yo, man? Kisa w te di? Bagay sa? M te ka kanpe dèyè l, m te di yon bagay, wi, wi. Sa rele Djacha. Èske manman misye fyè? Èske misye pa gen sè? Èske misye pa gen sè, bro, tankou k ap gad jan de videyo sa yo? Yon nèg ki dèyè a chanje m. Èske misye tankou la k pa gen sè? M pa konn ki jan misye, misye pa gen sè. An serye, man. Manman misye bro, tonbe sou yon videyo konsa, w ap denigre fanm konsa, w ap di pa gon fanm ki bon menn. Tout fanm bouzen, tout fanm sesi, tout fanm salòp, w ap antre anndan fanm bro, detripe fanm pandansetan la. Manman w ap gad videyo a bro. Ban m poze yon kesyon tou. On sè w ap gade. Ban m poze, les femmes d'abord, m ap poze Djidji kesyon an ankò. Djidji, èske w pa panse misye ap fè l pou views? Èske w pa panse se li ka yon moun devan kamera, dèyè kamera l yon lòt? Pase gen anpil, gen anpil, gen anpil ki sa. M pa konnen si se paske mwen menm m s on moun ki too real. M pap di moun vann sou rezo a se egzakteman li menm ke m ye, men ou mèt konnen yon pati ladann se mwen menm an reyalite. Donk tout sa w wè yon moun ap vann sou rezo sosyo an reyalite pou mwen menm se li menm sa. Tout sa yon moun ap vann sou rezo sosyo pou mwen menm se li menm sa. Exactly. Kòman ou de moun nan? Non, tande, tande. Nou gon bagay nou menm sitou ayisyen, nou gon bagay nou fè. Nou gon bagay, nou gon jan nou ye. Tankou sou rezo yo, gon pakèt moun ki ap montre w relasyon yo tankou se Romeo and Juliet, pa vre? Epi poutan, an reyalite, yo se lèt ak sitwon. De fwa yo mete tèt yo ansanm pou yo fè sa fè. Yo fè live, y ap montre w y ap byen pase, poutan an reyalite yo pa sa vre. Epi 2, 3 jou aprè, oh, m gen 10 an nan yon relasyon, se 10 an baton, se 10 an di betiz, se 10 an mal viv. Men, ou fè 10 an, ou apèn gen 2 semèn depi w te fè yon live a moun sa w t ap montre w t ap byen viv. Se sèl moun sa ki egziste. Sa di se 2 moun diferan, kisa pou m kwè nan de sa yo? Èske se sa n bezwen oubyen se sa li vre? Kapab se sa n bezwen, oubyen se kapab se sa nou, se sa yo ba nou. Misye gen 93 K abone. Byen ke pifò nan yo e gason, paske pifò gason sa yo ki abone avè l la, s on bann kochon. Jak sal. S on bann salopri menm jan avè l, s on bann dechè. Paske yo menm tou, yo pa gen manman, yo pa gen sè. E nan kòmantè yo, w ap jwenn anpil gason ap sipòte, men byen etonamman, ou jwenn fanm tou. W ap jwenn bagay sa yo. Paske yo menm s on bann chawony. Rete. Ou konprann? Non, dèfwa ou oblije maledve. Ou poko tonbe. Ou oblije maledve. Ou avèk patnè sa? Ou oblije maledve. Epi w ap gade, w ap gade, w ap gade sa ankò k ap pale de fanm nan. Ou pa menm wè l menm silvouplè, menn. Ou pa menm wè l menm, menn. Bro, pafwa yon fanm konn fè m yon bagay pou m ta joure l, bro. M anèk panse a manman m, bro. M pa di anyen non, bro. Kisa m pa di w? Kisa Se ye, bro. Ki jouman seri m pral ba m? M konn anèk panse a manman m sèlman, man. Epi, like, pandan manman m moute nan tèt mwen, man, m tou pa di anyen, man. Pase yo pou jan m renmen manman m, man. Epi pou m wè mwen gen dwa joure yon fi, man. Shit. Sou TikTok m konn wè. Men misye, se pa de lèd anpil, baz. De fi, man. E le pire, misye gon sèl sijè, depi wè l moute fè yon videyo. Fanm, l ap denigre yo. L ap denigre yo. Bon, majorite moun e sa yo menm. Yeah, ebyen se sa. Ou konnen gen anpil fanm ki di w yo menm, ki bò isi a la, yo p ap janm pran gason ayisyen e ke m dakò avè yo. Gason ayisyen se youn nan nasyon ki devalorize fanm anpil. Oubyen e pa kreyòl ou pale sèlman, Djidji. Ou pa ka pa konnen, ou pa ka jije. M pa di se kreyòl ou pale non. M pa di se kreyòl ou pale sèlman non. M pa di se sèl kreyòl ou konprann. Oubyen se sèl kreyòl. Petèt se sèlman ayisyen. Mwen la, m suiv Spanish. M suiv bagay Spanish. M suiv bagay Black American. Pa M suiv bagay yon pakèt lòt nasyon. Men majorite fwa m tonbe sou kote y ap devalorize fanm, se toujou yon gason ayisyen k ap fè l. Tande, se sa yo ba nou, se sa nou bezwen, se sa yo ba nou. Ok, sa vle di bò isi a moun yo pa bezwen l. Yes. Yeah, paske bò isi a moun yo pa bezwen l. Tande, nou menm ayisyen nou priyorize medyokrite. Nou priyorize medyokrite. Fòk ou aksepte ayisyen. Konbyen followers ou di l gen? Prèske 94 mil. E pa mwen ki follow li. On sèl kont m gen, m pa gen de twa kont TikTok, m gen on sèl. Kiyès ki, tout 93 mil moun sa, kiyès yo ye? Yo pa konn sa l ap di? Se joure y ap joure. Tout moun konnen se joure l ap joure. Poukisa yo swiv li? Poukisa l gen 10 mil, 10 mil, 15 mil, 15 mil like? Moun nan e kou l te pran. Sa k pase? Mwen menm, m te. M pran kou tou, bro. Te gon mennaj. Se tout jounen l leve nan tèt mwen ap radote. Oh, fanm dis, fanm sesi, fanm sela. Pa di l anyen. Tèlman renmen, m te byen renmen l. Lè m rete konsa, m fout l on kòd long. M kòmanse ap fout li kòd long. Chak tan l ap radote de fanm, m pa di l anyen. M te konn goumen avè l, wi. M te konn goumen avè l. M ap di, a pa paske w pran kou pou this, pou that. Kounye a l m di, mwen menm m pa pran kou tou. Poukisa tout jounen moun nan ap vin strese m avèk on tenten bagay fanm fè l this, fanm fè l that. Mezanmi, èske m di, yo, on lè kategorikman m kanpe m di l, yo, masisi pou w al fè, menn. Fè masisi pa pran fanm menn. Paske nou tout ap pran kou nan vi an. M just kanpe m di l fè masisi pa pran fanm epi m pran nèg m avè l kounya. M poko janm tande kote nèg m avè l kounya di m ou menm fanm, fanm this, fanm that. Yow! Kisa w konnen an? N ap radote, moun nan leve tout jounen nan tèt ou radote de fanm. W ap radote de fanm poutèt kisa? Paske ou pa frekante les bonnes personnes. Lè w resi jwenn moun ki bon an, yon moun ki dwat, ki, e si m t ap fè tenten, e sa k t ap deranje m sa si m pa t ap konyen sou li. Baz! Ebyen, fout kite l. Malè sa te crazy pou girl sa, hein. Te crazy, wi. El malade. Ou konn kiyès? Ah ouais. Di m kiyès non. Patnè a. Pou m di w kiyès? Pa zanmi m, pa zanmi m ou ye. Pa gentan di w. Yeah. Vwala men poukisa misye ap fè yon erè konsa? Ou gon ok, sa ka rive, eksperyans ou te gen avan yo, yo pat bon, and chans pou ou Bondye fè w jwenn yon moun ki pi bon, li ok, li ok, li ok, ou gon nèg ou gon ti fanm, ou trete l kòm zanmi w, ou ka bay ti blag ou avè l, ou ka pale de tou. Jan Djidji di a. Tande, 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 tande. Jan Djidji di w la, li ka wè yon ti fanm avèk yon bèl bouda, li manyen teke mennaj li. Kite Didou fin pale ansanm. Li manyen mennaj li, li montre l, li montre l bouda, tout sa, ok. Donk, li ok, li ok, li ok pou fè ti blag ou a mennaj ou. Oh, gad yon ti fanm lèd, ah, m te gen yon ti fanm, li te ban m yon kou, ou bay blag. Men kòmsi, moun bò kote w la fòk ou pa fè l santi l mal. Se nèg, l ap fòse m eksplike l bagay ki pase nan lavi. On moun fou. Kou m eksplike l, li tonbe goumen avè m. Se on moun fou. Si m pa kite nèg sa, m t ap pèdi tèt. M konn lakay mwen, m kouche, tankou m te konn fè de travay, m te nan de djòb. Nèg sa gen dwa pase, tankou swa li, non, li rele m, li pa jwenn mwen, m antre, m gen dwa just kite mesaj, m di l m al dòmi. Yow, nèg sa al kay manman m. Nèg sa rele manman m. Ou te renmen misye. M wè Joka e dlo pandan w ap pale de li a. Yeah. Se pa nostalji li la pou li. E joke la li. Non joke misye. Yow, m te renmen misye anpil. Misye se youn nan pi bon gason m pase nan lavi m. Men m pa t kapab ret avè l. Kwak li jan l te ye la? Yeah, li te toxic men li son bon gason. Yeah. Se zo zo ap tann. Li te strese m twòp. M pa renmen pran strès non, men lè m avèk on moun m alèz. Men sa w konnen, zo ap tande ou menm konnen toujou renmen w, sa vle di nou renmen w anpil. Pataje nou. Sa w konnen k rive zo? Misye te oblije konsa. Se misye pran yon kou. Kòman w fè konnen? Wè nou fè m pa poze kesyon an. Hey, gen kesyon. Hey, ou menm ou konn lavi tout moun. Se pran yon kou patnè. Depi wè sa kòman Kada, nèg ki renmen bay zen moun yo. Nou fè m pa poze kesyon an mesye. Dèfwa m konprann piti a. A di, li t ap soufri. A sa, se sa e soufrans li ye. Konn soufrans? Djidji. Soufrans pa dous. Djidji p ap defann ou, Djidji? Baz, e pa. Djidji wi, ou p ap defann ou, men. Ok Djidji, si w pa t santi w alèz konsa, si w pa t santi w alèz konsa misye pa vre, paske li pa janm bay ti blag. Kesyon m pral poze w la fò w reponn mwen. E lè kounye a w fè lanmou a misye, ki mòd lanmou? Èske misye karese w? Ki mòd lanmou w fè a misye? Paske si yon nèg bourik konsa. Djidji pa Djidji Djidji pa drible nou. Non, si yon nèg pa fè blag men nou, yon nèg pa janm fè blag. Lè m di l pa fè blag la, e pa kòmsi li pa bay blag. Tankou, ou gen dwa mennaj mwen la, m ap sòti avè w, bebe, se bouda yon fanm. Ah non, m p ap dakò yon fanm fè m sa, m p ap dakò. Li gen dwa pran m pou lesbyèn. Pandan ke an reyalite m pa lesbyèn, m jis renmen fi ki gen gwo bouda. Renmen wè fi alò ki gen gwo bouda. Paske tankou Ok, men kounya si yon gason di, gade gwosè grenn yon gason, n ap di l masis. Kòman w ap fè wè grenn gason? Kòman w ap fè wè grenn gason? E pa mwen k ap wè l, bro. E pa mwen, mwen pa pale pou mwen. Wè ki egzanp misye pral pran menm? Non, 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 e gason m ap pale w. Yeah, y ap di gason masisi. Kòman w ap fè wè se? E pa mwen, e pa de mwen m ap pale w, bro. De ou m ap pale, w ap pale de ou. Kòman de mwen? Pran sa egzanp sa w ap pran la. Non, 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 tande, bro. Wi, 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 monchè. Si fi a ta di, tande, fi a di, li renmen fanm gwo mouda, li pa lesbyèn pou sa. Men si yon gason, li ka di, yo, misye gon bèl pòtray, mwen renmen jan misye poze, y ap di l masisi, bro. Li pa dwe konsa, zo. Non, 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 li pa dwe konsa, tande, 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 tande. Èske w dakò a sa m di w la? Li pa dwe konsa, bro. M ka wè w la, bro, ou fre l ap di, shit. Misye nan sans mwen, misye rèd, men yo. Vwala, that's it, konsa pou di l. Y ap di l masisi, bro. Non, e pa vre. Ah, bon, m di w, yo, ou pa ka felisite yon gason, non, bro. Serye, bro. E pa vre. Tande, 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 misye rèd. Ah, m tankou mwen di m dwa, oh, shit, misye rèd, men. Yo, misye rèd, yeah. Ok, tout an ap di nou wè yon nèg, misye rèd. Yeah, misye rèd. Men, oh, misye bèl ti gason. Non, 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 la pou kò. Tande, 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 non, on lè, bro, on lè m al nan gym, bro. M wè yon patnè, yo, m p ap ba w manti. Gym nan, sa t al fè, poukisa w t al fè, poukisa w t al nan gym nan? Hein? Pou t al fè kisa w t al nan gym nan? M t al anmède. Dlo w t al pote pou moun? M ta, ou pa wè sa pou di m, bro. Ok, pale non, wi. Ou wè ou nan misye. M wè misye, yo, m p ap ba w manti, bro. M santi se tankou misye m ta ye, bro. Tèlman m renmen vibe, m renmen jan misye ye a, yo, misye. Sa pa anyen. Ou tande? Bon, w ap pale de grenn nèg la, baz. Misye di, yo, ou rèd anpil, baz, m renmen jan w ye a. Ou konnen patnè k t avè m nan di, ay, bay poussi masisi w ap. Non, se pa sa, bro. Sa pa rele masisi, Nèg la, nèg la k masisi, nèg ki di l la k masisi. Yeah, ben sa m di w, poukisa pwoblèm nan si m felisite nèg la pou jan l gwo nèg la. Non, w ap pale de grenn, w ap pale de grenn, blòdè, w ap pale de grenn, kalme w, monchè. W ap di si m wè grenn nèg la. Non, e pa mwen k ap pale de grenn, bro. Ou pa ka di, ou pa ka gade, nenpòt gason, ou pa ka pale de grenn on nèg, monchè. Ou pa ka wè grenn nèg la, monchè. Non, non, non. Fi a ka di gwo bouda, on nèg ka di yo. Non, ou pa kapab, monchè. Kote w wè l, ou m wè bouda, ou pa wè grenn nan. Ok, moun nan pa ka, moun nan ap wè on bouda, l pa wè grenn, monchè, kalme w, pa wè grenn nan. L ka wè l, monchè. Oh, oh. Pa fè sa, monchè, bro. L ka wè grenn nèg la, monchè, bro. L ka wè l. So, ant on bouda ansanm avèk on grenn, sa k pi vizib? Baz, sa pral depan, monchè. Sa pral depan, bro. Ki de, ok, youn ou lòt. Tande, si w, ok, si yon nèg, tankou mwen menm la. Tankou mwen menm ki gen 3 pye. Apre sa w a elabore, apre sa w a elabore. On bouda avèk on grenn, kiyès ki pi fasil pou wè? Pou m reponn, bro, fò m alèz pou m reponn ou. Ou pa bezwen elabore. Non, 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 ou pa gen sa pou di. Reponn, apre sa w a reponn. Tande, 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 bro. Sa, tande. Tankou mwen menm, bro, mwen menm. M se on nèg 3 pye. M se on nèg 3 pye. Depi m met short m rive on kote, bro, tout moun ap wè twazyèm pye a. Ki tout moun? Mwen menm m p ap wè l. Non, w ap wè l depi w gen je. M p ap wè l. Ah, w ap wè l. M p ap wè l. M p ap wè l. W ap fè kapris pou w pa wè l, w ap wè l mwen. Ba la souke nan pantalon, w ap wè l mwen. Ok, sa vle di la pa liy mwen, liy sa m pa fè yo. Ou wi, ou p ap pale m, w ap wè l. M pa, non, m pa wè, bon m pa gade m pral wè l. Bon liy sa pa liy mwen, m pa wè l. Kisa k ap fè w pa gade? Pa je w k ap tonbe sou li anvan pou retire je w. Je k ap tonbe sou li. M pa konn kisa k la. Kijan fè si pantalon nèg la dezipe, w ap wè l dezipe? Yo, w ap chache eskiz masisi w ye. Non, e pa masisi, bro, e pa masisi. Yo, ou ka patnè m la, m ap soti avè w la, m wè pantalon dezipe, m di yo aranje w pantalon dezipe. Ki pa chalè. Paske m gade pantalon m wè l. A ben se menm jan, bro, je nèg la ka tonbe sou pantalon. Yo, kalme w tande papa. Kalme w tande papa avèk bagay ou a. Mesye, fò nou asepte bagay la tou. Kisa pou n aksepte a? Non, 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 non. Wè yon bagay pa vle di masisi bèl manman. Je m ka tonbe sou li, bro. Sa pa vle di masisi pou sa, bro. Wi, epi w al di nèg la, ou ok pou teke madanm ou di mennaj ou men gwosè grenn misye. Nou pa konn gen zanmi gason n ap benyen avè yo? Oh, tout tan monchè, koulout ap tire. Yo, ok, bon, m pral di w yon bagay, sa pa vle di Lè te timoun. Wè papa m, bro. Lè te timoun. Wè papa m, zo. Se lè te timoun. Wè papa m, bro. Wè papa m ti jèn. Oh, lè te jèn, non. Lè n te timoun. Ey, wè papa m, bro. Yeah. Wè papa m. M wè grenn papa m, bro. M santi se tankou grenn misye pou m nègre konsa m pa gen grenn, bro. Sa e papa w. M di yo papa, ou gon bèl manch, konsa w ap nègre bra, zo. Sa pa masisi, bro. Ah, e papa w li ye, monchè. Paske misye pote m, santi mwen te nègre bagay sa, bro. Talè, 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 talè. Lè on jèn gason ye, lè w wè on jèn gason nan lari, je w pa ka prale dwat nan devan pantalon nèg la. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm. Yeah. Something happened. Ok. Li te stop. Oh, li te stop? Oh, ok. So, ou, yeah, ou pa ka ni jèn gason, pou on jèn gason, epi pou je w dwat nan devan pantalon nèg la. Non, monchè. Gon lòt bagay w ap chèche. Oh. Epi pou al di nèg la, gade, pou teke madanm ou, ou di men mwen, gad gwosè grenn on nèg. Oh. Kalme w, monchè. Non, monchè, masisi w ye, monchè. Ou pa gen pwoblèm, ou wè l. Kenbe l nan kè w. Yo, kenbe l nan kè w, brother. Ou pa dakò? Ou wè l, kenbe l nan kè w. Men kanmenm ou wè l. Men pa ka teke Jiji bò kote m pou m di l. Non, monchè. Gad cheri, gad jan nèg pote. Non, monchè, pou m di pote kisa? Non, ou ka di cheri, si m nègre bay misye, m pase. Sa pa anyen, bro. W ap chèche eskiz, bro. Non, mwen, m ap pran egzanp sou konkonb. M ap pran sou grenn bannann. M ap pran yon egzanp konsa, kòman mwen al pran egzanp grenn, si m te gen grenn. Ey, konbyen fwa, ok, konbyen fwa w tande? Sou masisi, sou masisi, tande zo. Non, bro, e sa fwa mwen, bro, tout moun renmen sans mwen, bro. M tou, wi, m di bagay la jan l ye a, bro. Sa sa misye pote a. Oh, ok, sa se yon lòt bagay. M ka di yo cheri, misye pote, si m te gen bagay sa m pase. Cheri, si m te pot bagay sa w t ap ret avè m? Yeah, sa pa anyen non mesye. Si m te pot bagay sa w t ap ret avè m, ou t ap ka pran l. Sa pa anyen, poukisa m pa ka fè blag sa avèk yon mennaj? Yeah, sa pa anyen non mesye. Nèg yo manke ri, nèg yo manke ri mesye, nou manke ri nou. E menm jan mwen menm si m on bouda tankou m di w sa tou, ou t ap fè menm jan moun di w lan, ou ta pral di m madivin. Non, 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 sa se de bagay diferan. Non, li pa diferan baz. Poutan, poutan se li kwè bouda. Ou konn ki lè li ka diferan, se si tankou m wè bouda epi m di w, oh cheri, m ta Ou renmen bouda, ou renmen bouda. M ta peze manzè. Ok, sa Tande, ou renmen bouda. La, li son lòt bagay. Tande, ou pa tande, ou sot di a, ou pral fè bouda paske ou renmen bouda, men m pa renmen koulout. Sa vle di m pap gad koulout. M pap gad koulout menm. Men ou pa, ou pa, ou byen, pa di ou pap gad, je w ap tonbe sou li kanmenm, pa bay manti. Nou ap kenbe l nan kè nou, ok, nou kenbe l nan kè nou. Oh, bon, di m sa. Men pa di ou pap gade, pa di je w pap tonbe sou li. Ok, nou kenbe l nan kè nou. Ou pa ka dirije je w konsa, monchè. Nou kapab, wi. Ah, mwen, nou kapab. Ok, ban m di w. Ban m di w. Tande, ou pa ka dirije je w. Ki nou? E mwen lè m wè yon gason mwen menm, lè m wè yon gason, sa m gade, se outfit pou m gade. Dito twòp pou pòz li, G, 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 G. G, G. Non, ou mèt kwè nan mwen, ou mèt parye sou mwen. Non, ou mèt parye sou mwen. Non, m pa gen pwoblèm Non, ou mèt parye sou mwen. M pa gen pwoblèm. Fè m konfyans, ou mèt parye sou mwen, Gigi. M pa gen pwoblèm nou, G, non, mesye. Men, nou sipoze, wi, mesye, aksepte bagay la jan li ye a. Je w ka tonbe sou devan pantalon gason. Sa pa vle di w masisi, mesye. Bon, m aksepte pou ou. M aksepte l. Je m tonbe sou li, it's ok, li ret nan kè m. Oh, non, m ka, si madanm mwen kote m ka di cheri, si m pot bagay sa. W ap pale de ou oubyen w ap pale de mwen? Non, m pa pale de ou. Ok, m fin avan m aksepte. Men m pale w si yon nèg di l pa vle di l masisi, bro. Se la m vle fè w konprann nan, mesye. Defann tèt ou. Non, mwen, mesye, ah, nou pa vle aksepte verite a, mesye. Ok, jiska prezan m pa di li pa reyalite, non. Ann pale lòt bagay ki yon ti jan enteresan. Sa pa enteresan? Pou ou, w ap pale, ap pale de koulout ou. Non, men m gentan koupe l la tou. M pa pran ti sou li. Yeah. Ann fè yon ti rantre nan HMI. Yeah. Non, sa, kisa nou panse de, m pa konn si se zen oubyen m pa konn sa li ye, Tony Mix ansanm avèk, I mean, Ti Baba ansanm avèk Tony Mix. Poukisa w antre nan sijè sa? Paske li, paske m pa konn ni moun ki Ti Babas, mwen m konn Tony Mix, men m pa konn moun ki Ti Babas la. Ou konnen l? I swear to God, m pa konn figi moun ki Ti Babas la. Yo di menm jan avèk sa k bò kote la. Yo, m pa yon moun ki branche bagay sa yo vrèman. Gade misye frekan menm jan a sak kote l la. So, èske w panse tout bagay misye ap di yo, live misye te fè a, li. Tande, tande, mwen menm, pèsonèlman, daprè eksperyans pa m, e pa gen HMI, HMI, jan nou di l la, pa genyen l vre. Chak moun, tout, nou tout bezwen, nou tout bezwen sa nou bezwen an. Poukisa m di sa, nou tout bezwen sa nou bezwen an? Tony Mix toujou vle, t ap toujou vle pou Ti Babas ta toujou anba l. Pou se li k ap jwe pwogram yo, pou li book Ti Babas, li bay Ti Babas sa l vle. Ok? Bay Ti Babas yon 30 dola. Li senp. Yeah, bay Ti Babas yon 30 dola, pase l yon de, l al nan wòs la, li pase l yon de tenis sa byen rapid. Non, e vre. E vre. Non, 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 e vre. Men, fòk ou aksepte, men. Nèg la. Non, sa pa, se reyalite. Si ou son atis. Nèg al nan wòs la, l pase nèg yon de tenis, monchè. Bon, ta di Goodwill, men. Bon, ta di nan Goodwill. Kòman Goodwill la? Non, men se. Ok, ok, ok. Li pase li al nan Foot Locker, li gentan pa jwenn. Non, nèg gentan di wòs la. Wòs la vann bon ti grenn tou, li gen ti. Kanaval, mezanmi. Ah? Sa pou sa n ap pou sa n ap retire bagay la menm? Nike vann vrèman ba pri. Pou sa n ap banm, pou sa n ap banm. Kite misye redi l ankò mwen redi jan w te di la m renmen vibe la. Non m pap di l ankò. Tony Mix al nan gwòs avèk sa pa mayo a kole fè Kòmsi Tony Mix t ap toujou vle pou Ti Babas anba l, pou se li k fè sa l vle, sa pou l fè sa l vle fè a. Anpil nan nou ap kritike Vag Lavi, men Vag Lavi gen yon bagay senp. NG Mix te konn jwenn pwogram yo, Vag Lavi pa t konn vin Etazini. Men ou te konn jwenn pwogram yo, ou te konn vin Etazini. Kounye a m gen viza, si w pa p vin Etazini, ou pa ka vle pou m pa al nan pwogram k ap fèt Etazini. Paske mwen se mwen deja. Poukisa yo pa vin pran m kòm animatè? Ou animatè w ye? Ebyen, e sa m di w. Sa vle di m fè sa m konn fè. M la se paske m itil ou. Fòk ou aksepte ke e pa tout tan. Si m ka jwenn, m ka jwenn yon pwogram. M ka jwenn yon pwogram. Jan ou ka pran m pou m al nan pwogram avè w la, m sipoze ka pran w pou n al nan pwogram. Paske se biznis k ap fèt. Men HMI nou, nou pa fè l konsa. Gazzman fè Gazzman fè ba, Gazzman fè ba, li peye mizisyen. M pa kwè yon mizisyen ka di Gazzman, ey, m gon moun mwen ka fè pwogram la, m ta renmen Ben al jwe pou nou, pou moun sa yo. M pa kwè yo kapab. Paske se yon 200 dola, anpil moun di l. Anpil moun, m kwè, kòman nèg sa rele a? Patnè ki konn fè cheve a, di yo sa, kòman cho misye a rele a? Dadou? Dadou. Nèg yo ki ap gig oubyen kik? Dadou konn fè cheve? Non, m pa konnen. Oh, yeah. Yeah. Kik, kik oubyen gig, m pa konn. Yeah. So, dèfwa nèg a vin jwe yon bal, nèg a ba w yon 200 dola apre bal la, apre nwit lan, li ba w yon 200, ba w 300 dola. So, non, m ap pale w de moun k ap, ebyen, ok. Ka peye, ka di m al fè yon pwogram. Ou pa, yo p ap dakò. Paske yo pral vle pwogram nan se pou yo li ye. Non, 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 non. So, m panse ke depi pri yo touche a, gigè a ka peye yo. Non, men poukisa, pa bliye pri yo touche a se pri yo. Yo gen pri yo peye. Gigè ap travay avèk yo, se pa yo k ap travay avèk gigè a. Non, se nou k ap travay, se nou k ap travay, se pa mwen k ap travay. Non, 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 e pa vre, li pa konsa. Li pa konsa. Si toutfwa nou t ap travay ansanm, ann pran egzanp yon djaz. An nou pa pran djaz paske Tony Mix pa yon djaz. Tande, tande, n ap rive nan Tony Mix lan. M ap rive ladan. Si n ap pran yon djaz, paske ou pran egzanp Disip. M ap just di Disip. M jis pran yon atis. Egzakteman. Si pa egzanp, lè Disip ap prepare albòm nan, kòb kiyès ki depanse? Kòb studio, kòb tout bagay sa yo. Ok, sa se biznis mwen, mwen poko vin travay ansanm avèk mwen. Right? Kidonk, ou pa ka di m vin, m ka vin toujou vin travay avèk ou depi ou gen kòb la, that's fine. Because, jounen jodi a la, si mwen ansanm avèk ou nou gen kòb, nou deside fè yon bal, nou kontakte Gazzman, oubyen whatever, e mèt djaz, swa Richie, swa Ali, whatever, nou di ok, you know what, nou vle book ou, nèg sa yo ap travay ansanm avèk nou. Ok. So nou ka book yo. Si toutfwa misye konnen ke l gen kòb la, li ka book djaz la, on gigè nan djaz la kòmsi gen kòb la l vle, m panse ke y ap dakò, y ap dakò pou yo vin jwe pou li, depi yo ka peye. Men kounye a la, pou n rive sou Babas avèk Tony Mix. Babas avèk Tony Mix. Èske w panse ke nèg sa, se Babas pa t ap travay ansanm avèk Tony Mix oubyen ou panse yo t ap travay ansanm? Yo, m plis kwè yo t ap travay ansanm. Non, yo pa t ap travay ansanm. Ou pa sa k w di yo pa t ap, yo pa t ap, ok, m pral di w poukisa yo pa t ap travay ansanm. Sa k w di yo pa t ap travay ansanm? M plis panse ke, m panse nèg yo kolabore ansanm nan mizik, tout bagay sa yo. M konnen sa wi. Si yo t ap travay ansanm, si yo t ap travay ansanm, anpil fwa yo, Tony Mix al jwe lòt kote. Babas ta sipoze, ta sipoze ka, yo ta sipoze kòmsi ka bay Babas yon viza, jan w wè yo fè l pou djaz yo, pou nou travay ansanm. Ou travay pou mwen, whatever. Yo pa, yo p ap travay ansanm. Paske yo ka, yo toujou, yo, nenpòt kote yo ka afiche Tony Mix la, yo pa bezwen Babas. Tande m, ok, m dakò. Si w ap marye, anvan ale, si w ap marye, kiyès w ap afiche? Tony Mix oubyen Babas? Tony Mix. Tony Mix w ap afiche? Yeah. Poukisa? Paske Tony Mix se li menm ki DJ a. Ok, listen, listen. Sa m vle w konprann nan, Babas, paske Babas p ap travay ak Tony Mix. Baba, I mean, Babas pa anplwaye Tony Mix. Si m ka di l konsa. Yo travay ansanm. Tony Mix ap, Tony Mix se DJ a, Babas se animatè a. Li gen yon bagay li fè kanmenm. Babas gen yon gwoup moun ki renmen l, ki renmen vibe li lè l ap anime. Kòmsi yon moun ka kontakte Babas, li di Babas, ah yo, ou konnen frè m ou ye bagay sa. Ok, admettons Babas gen yon kouzen l k ap fè yon pòti, ki renmen Babas, ki renmen vibe Babas. Li di Babas, ah monchè, ou konnen m pa gen kòb, m pa ka book Tony Mix, Tony Mix minimum jwe 10 000 dola. Ou konnen m pa gen kòb sa pou m peye, e frè m ou ye, ban m love la. M pa, ou pa gen okenn enterè pou w mande nèg la pou l jwe pou ou gratis, sa m konnen sa klè. Men kounya, mwen pale avèk yon patnè m k ap fè yon pwogram, m pale avèk yon patnè m ap fè yon pwogram pou ban m love la kòm yon atis. Babas pa ka di Tony Mix ann al nan pwogram sa. Tony Mix pa prale. Men poutan, Babas ka di, Tony Mix ka di Babas, ah, yo, aswè la l ka rele Babas, li di Babas, yo, sa k gen la, demen maten m gen yon pwogram la, e nenpòt jan tikè a gentan fèt ann ale. Babas pa bezwen konn konbyen kòb l ap touche. Li pa konn konbyen Tony Mix ap touche. Sof ke l konnen, depi l la, Tony Mix ap ba l yon bagay. Klè. So, sa, èske ou panse sa ap janm gen yon antant? Paske m ap toujou vle pou m la. Men kounya la, kounya la, kesyon m ta renmen poze. Yo di, yo rele gwoup la Team Champion. Depi m kwè 2000, 2000, 2000. 2009, 2010. Non, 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 non. Team Champion pa t la. Te gen Tony Mix. Tony Mix. Te gen Tony Mix, ok. Epòk Goudou Goudou, e Team Champion te toujou. Tony Mix. Pa di Team Champion, papa. Yeah, lè l di apre Goudou Goudou, nèg la vòlò de non, e Team Champion te. Ok, ann poze. Team Champion m konn kilè li te konstwi. So kounya la, Team Champion gen plizyè lòt atis ladan kounya la, si m konprann. M kwè gen Amada Mada, gen Cole Mix, gen Pidous. Kiyès ankò m konnen ki gen? Gen Èske Madi pa Gen tou. M kwè Madi. Gen tou, wi. Gen ou menm tou? Ok, gen Dro. So kounye a la. Gen Tony New York. Tony New York la se manadjè a. Li ladann tou. Manadjè a ladann tou. Sa e bòs yo. Sa vle di ou pa ka ba yon de grenn tou. Men kounye a la, èske Babas, jodi a, yes Babas ta ka jwe pou kò l san l pa jwe avèk Tony Mix. M panse ke li pa ka. Li pa t kapab? Li pa ka. Ak sa l Babas pa DJ. Babas ka jwe avèk yon moun, Babas pa ka jwe pou kò l. Men ok, si, ok, anpil fwa yo afiche Tony Mix, yo di yo, ok, pa bliye, lè yo afiche Tony Mix, li ale avèk Babas, se li ki chwazi, ki pral peye, e pa pwomotè k ap peye Babas. I know. Enben ok. Ok. So kounya la, kounya la, li senp. Si lè a kote yo afiche Babas la, li vle ale avèk Tony Mix, depi li ka peye Tony Mix, jan Tony Mix peye l san pwomotè a pa t peye l lan, li pral ale ansanm avèk li. Se menm bagay la. Se menm bagay la. Y ap peye Tony Mix 10 000 dola la, Babas 2 000 dola ladan. Men kounya la, èske y ap peye Babas 12 000 dola pou ba Tony Mix 10 000 dola ladan? Tony Mix p ap dakò tou. Ou pa ka pase pa Babas pou fè Tony Mix yon pwogram. Se sa m ap di w la. Paske Tony Mix pi gwo, man. Bro. Tony Mix se li menm ki lidè a. Mwen dakò, mwen dakò. Ban m pran egzanp lan klè avè w. Wi, ban m yon lòt egzanp. Ban m ba w egzanp. Tankou mwen, nou la. Si yon moun pase pa Gigi, paske nou, yo book nou 10 000 dola. Yon moun pase pa Gigi, ki se yon moun Gigi. E biznis k ap fèt. Of course se biznis k ap fèt. Men nan tout règ gen eksepsyon. Si yon moun pase pa Gigi, li di Gigi, you know what? M konnen e 10 000 dola nou, yon moun book nou. E 8 000 dola m genyen. Se yon moun Gigi. Gigi sipoze ka gen ase kouraj. Men ou pa konnen si l pa fè sa. Listen! Pa bay tèt ou manti, monchè. Pa bay tèt ou manti, monchè. Konbyen fwa ou tande Ti Babas ap fè yon pwogram? Oubyen Ti Babas atis, jan ou mete Tony Mix la. Ou plis tande Tony Mix, Tony Mix, Ti Babas. E Ti Babas pa ka, pa ka, pa ka. Yo, kite m fin ak egzanp mwen. Gigi ap vin la, l ap di nou, mesye, nou konn sa k pase? Mwen gon pwogram. M pa di l sipoze konsa nan tout case. Men, fò Gigi ka vin la l di nou, mesye, m ap fè yon pwogram. Li sipoze. E, yon moun book mwen nan pwogram, se sa l ap ban mwen. Se, nou pèdi pou Gigi genyen. Paske aprè pwogram sa, nou pa konn ki kantite moun ki ka book Gigi aprè. Plis ke sa. I get it. E pa ke m pa konprann ou non. M konprann sa w ap di an. Yeah. Men kounye a la, sa se yon lòt. Li pa anyen. Babas ansanm avèk Tony Mix sa e de bagay diferan li ye. Kisa k diferan an? DJ a Rasta genlè damou pase aprè youn ap gade lòt y ap ri. Rasta ap gade paske l pa ka di anyen. Non, m pa, non, e pa sa, m pa antre nan bagay sa se. Rasta pa ka di anyen non. Non, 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 e pa anyen m pa ka di, m pa antre paske. Rasta anvi ba li, men li genlè pa ka jwenn. Non, men sa, e pa pawòl m pa ka jwenn. Non, m pa antre nan bagay sa paske nèg sa yo madanm a mouche yo te ye. Lè yo te marye a m pa t konnen. E pa lè divòs la m ap antre ladan l. Non, m pa konn. Nèg sa yo te byen anpil. Ou konnen se anyen ou pa ka jwenn. Pa gen tripotay. E pa vre. E pa vre. Frè m yo konnen m ka pale. Men mwen pa vanse. M pa t konn lè yo te byen. Tripotay pou bay. Yeah. Ok, men sa ki vin rive. Sa w di an, mwen konprann li. Men kounye a m pral ba w yon egzanp. Nan tout gwoup, gen yon lidè. So, ou pa ka vin pwopoze m pwogram pandan se tan ke ou konnen ke nan gwoup mwen ye a gen yon lidè. So, kounye a la, kòm se moun pa w mwen ye, ou ka jwenn ansanm avèk lidè lan, then ou itilize m nan yon sans. Paske, ann, ok, si n eseye pran yon egzanp, ou panse ke ou ka al mande bòs travay ou an, pandan w ap travay ansanm avèk li a la, ou ka al mande l, bon ok, bon m pa pran egzanp paske w ap travay ansanm avèk li. Kòm yo swadizan di se yon gwoup yo ye, se yon team yo ye, jan yo rele l la. Men, lidè a se Tony Mix li ye. Nou konnen sa. Lidè a Tony Mix li ye. Limyè a e sou li li ye plis tou. Ok. Ok. Senp. E m tande, tande. M pral ba w egzanp. Si on moun bezwen fè yon pwogram, li pase pa Babas. Èske w panse moun nan se Babas li plis bezwen nan pwogram nan vre? Jamè. Ke Tony Mix? Non, li bezwen Tony Mix. Exactly. So, èske w panse kantite moun Tony Mix ka pote pou li a Babas ap pote l? Si l ap afiche Babas sèlman. Non. Ok, then li pa bezwen Babas sou do vre, Tony Mix li bezwen. Tande, men sa m vle fè w. Tony Mix, Tony Mix is the leader, man. Tande sa m vle, tande sa m vle fè w konprann. Nou tou de mwen, nou tou de gen rezon. Yeah, men sa m vle w konprann. Tande, tande, Gigi, Gigi, tande. Misye gen rezon, paske Moun nan vre, se Tony Mix li bezwen. Ok, kiyès moun ki ok? Men akoz de Ti Baba Stony ap oblije fè rabè aksepte soti sou kòb li a pou lajan yo. Men Tony Mix pap janm aksepte l 100%. Babas pap janm peye ti, pap janm peye Tony Mix. Tande m, kalme w. Si m peye Tony Mix 10 000 dola, l ap peye Babas 2 000 dola. Babas pa ka peye Tony Mix 2 000 dola. Bro, men se yon gwoup. Jodi a, yon lidè pa, yon lidè pa, pa, Kòb la pa oblije ale pou ou. E pa paske w se lidè, ou sipoze nan yon pozisyon. M pa ka mete w nan yon pozisyon jis paske w se lidè. Se, ou se yon lidè, sa pa vle di ou se Bondye nan syèl la. Se nou, jodi a, ou sakrifye w pou mwen. De menm sakrifis. De menm sa. Nou plis ka fè l ke yo. Nou plis ka fè l, tande. Ok, tande, tande. Ok, Meli Melo, kiyès ki lidè Meli Melo? Nou tout. Vwala, men Team Champion li pa gen, li pa yo Men yo te kòmanse ansanm. Ki, yo pa kòmanse ansanm, Tony Mix kòmanse like by himself. Yeah, non, yo pa What are you talking about, man? Bon. Li pa sa vre. Kiyès ki lidè? Avan Ti Babas te gen Gama, m kwè. Vwala. Te gen Gama. Gama pa t janm animatè. Ok, ok, nou pa animatè. Kiyès ki lidè Meli Melo? Nobody. Nou pa gen. La nou kòmanse kameraman nan paske l te kòmanse a fè. Non, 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 tande, tande, tande. Kameraman nan, se ok, ok, si n ap di kòmsi lidè, non, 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 non. Si n ap di lidè, li pa konsa. Ti vòlè sa pa menm nan afè moun, lidè a pa menm konnen l menm. Non, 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 non. Pa gen, Meli Melo, li pa yon lidè. Paske m pral di w yon bagay byen. E la m pral di w, men egzanp misye te pran ki pa menm nan. Ann pran egzanp, ou gen sè w, ok, ou poko pa gen sè, ou pran. Tout gwoup gon chèf dòkès. Tande, tande, non, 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 talè, talè. Ann pran egzanp, paske se jan nou kòmanse a, e la m pral rive ansanm ak misye, se jan nou kòmanse a. Si m pran, si pa egzanp ou gen yon kouzin ou ki ap marye, right? Li di w konsa ke l bezwen yon pwodiksyon pou fè videyo pou li. W ap vin kote nou, n ap di a ti mesye, men tèl bagay, tèl bagay. N ap fè l poutèt ou menm. N ap fè l ansanm avèk ou as a team. Men pou Tony Mix, Tony Mix te pou kò l. Èske n pa t konn Tony Mix pou kò l? Dayè, Ti Babas vin jwenn Tony Mix se nan yon pwogram. Lè Tony Mix, lè Ti Babas ap jwe, li moute stage li, li anime pou Tony Mix, Tony Mix di kèt, you know what, ou gen vibe. N a pral travay ansanm. You know what? Li pat li pat kòmanse, yo pat kòmanse ansanm. Dayè Tony Mix te kòmanse nan, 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 Yo chak pran nan lòt. DJ, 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 DJ Veil? Non, Non, DJ. nan, ah. Ansyen DJ, nèg gwo tèt yo, gwo nèg k ap fè. Fanfan. Kòman w di? Sound Design? Sound Design, yeah. Tony Mix te kòmanse nan Sound Design. Yeah, te kòmanse pote de non. Li pou kò l, Tony Mix te konn ap, Tony Mix te konn ap jwe pou kò l. Dayè Tony Mix se avèk Gama li te kòmanse. Listen, listen, listen. Li te kòmanse avèk Gama. E la pral di w, li is not the same. Listen, listen, listen. Mwen pa di w sa paske Babas gen rezon pou, ou di mwens Tony Mix dwe fè sa Babas di l la. Tony Mix te kòmanse pou kont li, ok. Nou vin gen yon team, yon team pa, yon lidè pa vle di, paske m se yon lidè, nou gen 10 bwat pou n leve la, m chita, m ap bay moun ki anba m yo lòd. Jodi an, se bwat ki gen pou leve. Fòk m ka leve la, m met yanm nan menm jan tout moun ap mete, ap bay bwat la, m ap bay bwat tou. Paske si m pa la, si m pa la, si tout moun gade, ap gade m la, yo konnen, hey, lidè a pa la non. Jodi a, sa n ap fè? Fòk nou met men. Si se konsa w fè, lè w pa la, moun ki, lè w pa la pou w ap di moun, ah, fè sa, fè sa, fè sa. Depi w pa la, travay la kraze. Paske moun yo p ap fè l, bon w pa la. Men si w la, lè w la, ou toujou met men a moun yo, ou toujou fè moun yo santi yo moun. E konsa l ap toujou ye. Sa m vle w konprann nan swadizan HMI, se ke moun ki te la deja pa aksepte moun ki ap vini yo. Depase yo. Pa menm depase yo. Menm bò kote yo. Paske, kiyès ki fè bal? Se nèg ki gentan gen, se nèg ki gentan gen djaz yo. Se yo ki gen kontra, se yo menm ki manager gwoup la. Yo touche pou yo peye yon moun. Men se yon gwoup, se pou sa yo rele l yon gwoup, se yon pakèt moun ki ansanm. Si w ap peye yon moun, m ap fè yon bal la, w ap vin fè, w ap vin fè yon nwit avè m, ki diferan. Men se yon moun nou ap travay ansanm. Nou ansanm. Fòk ou ka aksepte, jodi a, m ap fè yon pwogram. Yo mete Tony Mix paske se Tony Mix ki DJ. Men se mwen ki resevwa kòb la, se mwen yo, kontra se pou mwen, kontra se pou mwen, Ti Babas, kontra se pou Ti Babas. Fò Tony Mix ka konprann, kontra se pou Ti Babas. Ti Babas gen dwa pa peye w sa w ap fè a. Men lè w konn, lè w fè 10 000 dola w bay Ti Babas 2 000 dola. Non, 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 tande, tande, tande. Ok, m ap tande w. Lè w fè yon kontra 10 000 dola w bay Ti Babas 2 000 dola. Kisa w fè? Ou jis bay la. Tande, m ap koupe w la, tande. So, moun nan pral afiche Ti Babas pou 1500 dola? Men m pa pale de Tony Mix, m ap pale de yon gwoup. Non, non, non. N ap pale de CD Babas. N ap pale de yon gwoup. N ap pale de yon gwoup, se sa k fè m di se yon gwoup. Tony Mix Babas se yon gwoup. Men Tony Mix se DJ a. Nenpòt jan ou p ap pase, ou p ap pase, yo p ap janm mete, yo p ap janm afiche Ti Babas, y ap afiche Tony Mix. Oh, se pou sa moun t ap afiche Babas sèlman. Non. Bon, ou pa vle konprann oubyen ou pa konprann. Sa m vle w konprann nan, sa m vle w konprann, sa m vle w konprann se ke Yo, swadizan HMI ap toujou gen sa a paske moun ki te la yo, moun ki gen ora, pa vle lòt moun pran devan yo. Fòk ou ka aksepte. Yo pa vle ede w tou. Yo pa vle ede tou. Yeah, m konnen pati sa. Poukisa sa pa vin pran m? M konnen pati sa. Dayè, nan nivo m pa pase a, Baba te sipoze pi wo. E pa sèlman nan HMI non. Ok? Yeah. Li te sipoze pi wo. Men, m panse ke Tony Mix at least, li manke ba misye, rale men misye moute. Li manke. Ok. Men kounya la, sa w ap eseye di an la, e pa se pa paske m pa konprann ou non, men se gade avantaj yo pral itilize de moun sa, de gwoup sa. Men m garanti w, si sa w di a li ka fèt, tout moun ki ap fè pwogram se ti Babas yo t ap afiche. Paske Babas ka vin avèk Tony Mix. Ok, ban m pran yon egzanp avè w. Klè, ou gen dwa pa vle aksepte. Lè w ap fè, lè yon pwogram gen Coca-Cola kòm sponsor, ou konn mèt Coca-Cola, yo jis mete Coca-Cola. Men ou pa konn kiyès ki fè pwogram nan. Ou pa konn kiyès ki touche. Non, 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 pa ka vin konpare yon sponsor. Ok, ok, si nou mete, si m ap fè pwogram mete Team Champion, otomatikman Tony Mix ka vini. Si mete Team Champion, Tony Mix nan Team Champion. Tony Mix ka vini, Babas ka vini, ni Richie ka vini. Yo pa konn afiche Team Champion. Sa, tande, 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 tande. Si m fè l, kiyès ki Team Champion? Tony Mix. Gen lè pa vle di l, Tony Mix se Team Champion. Paske Tony Mix se Tony Mix. Tout rès moun yo, si m mete Team Champion, otomatikman m ta mete Team Champion, li sipoze Tony Mix. Men poutan, si e te Team Champion ki te kòmanse, nenpòt moun ki vini nan Team Champion, ou t ap kontante w avè l paske yo di w Team Champion. Nenpòt moun ka itilize non an. Li pa oblije se Tony Mix, paske tout moun sa yo fè pati de gwoup la. N ap pale de yon gwoup. Lè m di gwoup, pa yon djaz, non, yon gwoup kòmsi yon gwoup moun. Ou wè egzanp w pran? Ann itilize, ann al nan rap. Ann itilize Barikad oubyen Rockfam. Barikad nou, de moun nan Barikad ka vini. Li fèt. Egzakteman. Li fèt. So why li pa ka konsa pou Tony Mix avèk Babas? But it's not the same. Egzakteman, se lè w pa vle konprann nan. Barikad start as a team. Depi lè yo t ap kòmanse, sa w pa vle konprann nan. M konprann ou, m konprann ou. Barikad, ok. Ok. Avan Katafal dat deja ou te mouri? Konbyen moun ou te konnen nan Barikad? Lè w di Barikad, konbyen moun? Tout moun nèt. Deja vu, Dat, Fantom, Izolan. Li kòmanse avèk tout moun sa yo. Yeah. Men se sa, Team Champion pa kòmanse konsa. Bon, ok. Antouka, men, antouka, nou pa p twò nan tout sa. Gigi pèdi la. Sa bagay, yon bagay m poko ka konprann tou jiska prezan. Sa mwen pa konprann jiska prezan, bagay m poko ka konprann, se gigè yo. Gigè kòmsi nan djaz yo. On nèg ki gigè, li pa ta sipoze nan djaz. Paske depi djaz la pa jwe, li pa touche. Yeah. Mwen menm, se gigè m ye mwen menm. Menm si, wè, petèt sa si m te yon mizisyen, m t ap nenpòt djaz la, m t ap toujou sa, se yon gigè m ye. M pa nan djaz ou. Kidonk, si aswè a la m ap jwe pou ou la, ou peye m, demen si se yon lòt kote m jwenn pou rele m, m pral jwe ladan. Ebyen, ok, tout sa yo ap toujou, HMI sa ap toujou pa mache, paske otomatikman ou nan Klass ou pa ka, otomatikman ou nan Klass ou pa ka nan kenn djaz. I mean, otomatikman ou fè yon gig nan Klass, ou pa ka fè, gon seri de gwoup ou pa ka fè l. Ou pa kapab fè l ankò, ou pa ka fè l. Ou gentan mizisyen Klass, that's it. Ou pa mizisyen Klass. W ap fè yon biznis avèk Klass. Se, non, m di w pa, m di w. E sa k fè tou gigè p ap janm fè kòb tou. Y ap toujou, y ap toujou, yeah. Vwala. Mwen si m te yon gigè, m t ap fè w konnen ke m ap travay pou ou jis lè w gen pwogram. Paske w rele m, poukisa w rele m? Poukisa w pa rele Rasta vin fè yon nwit avè w? Rasta e batè l ye? Ou pa ka manke yon batè w rele Rasta, Rasta pa batè. Vwala. Sa vle di fòk ou aksepte tou, m p ap travay avè w. Paske si yon moun rele m a la dènyè minit li di m l ap fè yon pwogram pou m envite w, ou p ap vini. Mwen sèl bagay, mwen sèl jan m ka rete yon, si m te yon gig, si m te yon mizisyen. Depi w peye m chak mwa. Depi w peye m chak mwa. Chak mwa? Non, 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 si se, si an nou rete l konsa, si se chak mwa. Sa va depann de kote a. Degaje w. M tou m jwe, menm jan a zanmi m nan, menm jan a travay zanmi m nan. M al travay, w ap peye m. Ou pa di m vin travay, w ap peye m, paske se pa mwen ki di w pa peye m. Ou pa, lè w rele m vin travay, m pa al travay? Ou pa rele m tou, w ap kale m lajan m. Paske se pa mwen ki di w pa travay. Yeah. Ebyen, swadizan HMI la, li p ap janm konsa, paske kiyès ki gen kontra? Se menm moun ki gen ora deja. Se Richie, se Ali Larivière, se tankou ekip ki te la. Kiyès ki t ap fè tout kòb la? E pa t Shabba? E Shabba ki t ap fè tout kòb la, paske ekip te pou Shabba. Li chèche moun, li chèche moun ki gentan gen ora deja met avè l. Ki pa yon pwoblèm, ki pa yon pwoblèm paske se tout moun fè biznis pou fè pwofi. M pa kwè l menm. M pa kwè ekip la menm. Li pa, sa vle di yo t ap peye yo pa gig? Yo t ap peye. Non, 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 m pa kwè ekip la te menm. Rasta genlè anvi di yon bagay. Yeah, talè a, Junior te di Tony Mix manke kenbe men Ti Babas. Men, m anvi di yon bagay like, si m kenbe men w pou w rale bro, m pa oblije kenbe men w pou m moute w kouri bro. Fò Ti Babas met tèt li deyò tou. Si Tony Mix kenbe men l, li moute avè l, tout moun vin konnen w bro. Li pa oblije fè tout pakou avè w non. Pwoblèm nan se paske lè l deside met tèt li deyò kounya poukisa l se yon pwoblèm pou lòt moun. Se sa ki pwoblèm nan. E la k pwoblèm nan. Sa vin moutre w pwoblèm nan nan Tony Mix tou bro. Fò nou asepte l. Wi, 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 tande, tande. Non, fò nou asepte l. Non, fò nou asepte l. M pa pou Tony Mix non. Paske Tony Mix gen menm pwoblèm sa Vag Lavi. Depi yo afiche Vag Lavi nan yon pwogram, yo afiche Tony Mix, li di l pap jwe. Li pap jwe. Frekansite, mwen menm si e mwen k mèt pwogram mwen, m met Vag Lavi, m mete w, w di w pap vin jwe, tonnè kraze m, m pap janm mete w nan pwogram mwen ankò bro. E pa ou k pou kòmande m. E la n pa ka konprann. Sa e la n pa ka konprann. That's, bro, that's business, man. Pwoblèm nan misye li ye. Non, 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 non. Kòman m pa konprann, men se chwa l. Men se chwa moun nan, li gen dwa di l pap vin jwe. Bon, li gen dwa di l pap vin jwe. E pa Rutshelle konn di si Vanessa nan yon pwogram li pap vin jwe. Sa e biznis pa li ye la, nou pa ka konn. Bon sa se bagay ki gade moun nan, sa se chwa pa moun nan. Ok, m pa gen pwoblèm non. Men lè konsa kounya pwomo moun k ap fè pwogram nan, li retire moun. Non, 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 m pral di w, wè nan lavi a. Bro, non, li pa fè sans. Bro, bro, La se moun k ap fè pwogram nan e lajan l li chwazi peye moun li vle pou jwe. Ok, tande, tande, tande. Men sa nèg yo poko ka konprann nan. Lesansyèl, se mete w enpòtan. Sa k pi enpòtan. Tony Mix pi enpòtan ke tout yo, yo chwazi Tony Mix sou li. Ok, ou fin pale. Alèz. Men si Vag Lavi di ok, si Vag Lavi di tèt li ok, Tony ap la, mwen m pa bezwen la tou. W ap wè si yo pa monte la. Tony Mix vle li k pou toujou ap mennen, mwen m kanpe dèyè sa m di a. Li pa ta renmen yon lòt ti jèn ap mennen. Men m di l, m fini m kanpe dèyè l. E konsa Tony Mix ye. Tony Mix pa vle okenn ti jèn ap mennen. E pa vre. Atis ayisyen pa janm dakò tankou epòk yo fini. Yo pa dakò l vre. E pa vre. Nèg la mèt pa ka fè anyen e li k pou toujou sou twòn nan, li pa make sense. E sa k ap rive Darline Desca kounya la wi. Depi m piti m ap leve m ap tande Darline Desca. Men fò aksepte sa pa epòk ou. Yeah, lè w fini asepte w fini. Ankouraje yon moun, pwodwi yon ti jèn gen lè ap di. Ki pa vrèman apresye l paske nòmalman nan moman sa la se pa sa k ap mennen. Pwodwi yon ti jèn, pwodwi yon ti jèn lè y ap pale y ap di a sa e elèv Darline Desca, elèv Fantom, elèv entèl, yo pa dakò. Yo pa dakò. Yo pa fè mizik pou mizik yo ba yo kòb 2 jou nan ane ap rantre. Yo fè l jis pou yo ka kenbe la, pou yo ka pale de yo. Konsa wi nan tout atis ayisyen. Ok. Banm di yon bagay. Mizik li ap bal lajan malgre l pa pwodwi ankò. Banm di yon bagay. Nan ki, nan ki, nan ki bagay Justin Bieber soti? M pa konnen m pa twò tande mizik. Sa di se nèg yo k pwodwi misye. Pa vre? Di m ki yès ou konnen yon gran don, yon gran atis ayisyen pwodwi. Ou pap jwenn. Non. L ap difisil pou jwenn 5. L ap difisil pou jwenn 5. E sa m ap, e sa m ap eseye eksplike Junior. Paske yo pa vle sa. Yo pa vle lòt atis depase yo bro. Yo bezwen toujou sou twòn nan. Yo, yeah. Donk Tony Mix ap toujou gen pwoblèm avèk Babas. L ap toujou pa vle fè sa pou Babas, eskize mwen sa. L ap toujou pa vle fè sa pou Babas paske si l fè sa, Babas ka fè l yon premye, l ka fè l yon dezyèm. E sa pral vin koz Babas pral vin gen yon popilarite l pa vle Babas gen. Paske si m ka peye w, si m ka peye w, poukisa m bezwen pase pa, poukisa yon moun bezwen pase pa ou pou l fè yon pwogram? Non, fòk se mwen k pou peye w. Ou konnen, m panse ke n ap konpoze sou sa paske yo, li diferan. Li diferan, nou pa ka, nou pa vle konprann diferans lan, li diferan. M panse ke n ap fè yon poze sou sa paske m plis konprann, anvan n fini, paske lè a fè defo, m plis konprann on gran atis, ok, li ka pwodwi on atis. Yeah. Konbyen, m kapab pran egzanp la si ant Tony Mix avèk Carl Mix. Ok, Tony Mix, paske Carl Mix on DJ, Tony Mix on DJ. Li, Tony Mix ka ede Carl Mix nan sans. Men li pa ka ede Ti Babas nan sans sa paske Ti Babas se jis on animatè li ye. Èske Carl Mix pa yon beatmaker tou? Yeah, Carl Mix yon beatmaker, Tony Mix pa beatmaker. E Mèsi a tout moun ki ta. Oh bon e mwen kap fini show a ah wap blaze. Nou pa vle fini. Kiyès ki te fè Watson di pa Watson di piti sa pa al jwe kote l ta pral jwe a? M pa konnen non. M ta renmen nou di m kiyès. M pa konnen. Non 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 e pa se non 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 tout moun konn sa. Non non e kòman pa gen sans la cheri. Non li pa gen sans. Bagay Watson di wap di a la moun nan gen dwa chwazi pou yon lòt nan plas yon lòt sa pa vle di son pwoblèm non menm. Sa m di w yo pa ankouraje. Moun yo pran nan plas Watson di a tande cheri. Moun yo pran nan plas Watson di a li pa fò pase Watson di. E boy yo boy kote piti a fò nou asepte l tou. Non tande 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 cheri. Tande chak moun nan nivo pa Watson di Watson ah map di Watson di. Ou granmoun ou di sa. Watson di son atis Tony Mix son DJ. Yo pa nan menm ling. Yo pa nan menm ling. Non e pa san sans. Yo pa nan menm ling. Ou pa ka bare piti a. M pa di e li menm non. Men ou pa ka bare piti a. Ah, kòkòt, ou konn jan bagay la te pase, monchè. M pa p antre nan zen, men ou konn jan. Men tout moun konnen Tony Mix gon gwo pwoblèm tou, bro. Li pa vle lòt ti jèn avanse. Mwen menm di l m kanpe dèyè l. Antouka, nou konnen tout bagay. Men gwosè sa, gwo, yon ekip alonj nan tèt li. Hey, mete kamera sou ou, Rasta, ou kite l sou Didro. Di, e pa Didro k ap di l. Men gwosè zago l, yon ekip alonj nan tèt li, li pa vle lòt ti jèn avanse. Mwen menm m di l, si Tony Mix fache, vin ban m kou. Antouka, e te Meli Melo Podcast ki lakay ou. Non, mwen renmen vibe sa. Ki te vin fè yon dènye ti pale. Wati Josely, Richard Cavé, Tony Mix, mwen renmen sa anpil. Bagay pèsonèl a Tony non papa. Mwen son DJ m renmen anpil wi papa. Men li gen ti pwoblèm pa l, li pa vle ti jèn avanse. M ale. Antouka, nou te kontan avè w, Meli Melo Podcast pou yon nouvo epizòd. Gigi, Fuji, Rasta Fòkè te kontan avè nou. Pa bliye abòne, pataje, paske san ou menm travay la p ap posib. Bay non paj la. Paj la se Meli Melo Podcast sou TikTok, Meli Melo Podcast sou Instagram epi sou YouTube w ap gen l sou Royal Prodz epi Facebook la se Lovesky Payan. Pa bliye abòne, pataje, fè yon lòt moun wè l. Mèsi.